Machann, pot 5 ti plat babankou pou nou la. I swear to God, m ap pran youn nan 150 000 goud babankou ap bay la. Izo cheri, si youn nan etikèt yo soti ganyan, w ap jere m wi kòkòt. Nan okazyon 150 an wonm lokal la, twa moun ap gen 150 000 goud chak mwa rive mwa me 2013. On dividal moto, plis Igloo, Blackberry, kès Babankou, kat telefòn ak don entènèt Digicel. Achte ti boutèy plat Babankou a, dekole etikèt ki dèyè l la, epi SMS nimewo w jwenn nan bay 8150 sou Digicel. Enjoy, cheri. M te bezwen chaje telefòn mwen. M di yon machann papadap. Vann mwen 100 goud papadap. Se lè sa machann nan di m. Èske w konnen pou chak 20 goud rechaj ou gen yon chans pou genyen yon milyon goud? On milyon goud? Lè m milyonè la, sa m ta fè? Pandan m ap reflechi konsa, Adrienne vin ap pase. Se lè sa m vin ap panse. Lè m milyonè, m ap achte yon krezi sofa, yon krezi televizyon 32 pous, non non, 42 pous, ak yon krezi sistèm son. Envite bèl deyès sa lakay la vin gade yon telenovela. Tann mwen. Non, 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 non. M t ap koupe yon krezi machin ak tout jant, ak yon sistèm son malè. Epi m t ap pase chèche bèl prensès la lakay li. Pi bon ankò, m t ap achte machin lan, m t ap mennen l lakay la, epi m t ap mande l marye. Yon maryaj tèt chaje. Epi Tony Mix li menm t ap lage bit, fè tout moun danse. Wè, se sa m t ap fè. Krezi Milyon se yon mega prim 2 milyon goud kach, 1 milyon goud kach chak semèn, ak 10 000 moun k ap genyen minit gratis chak jou. Rechaje pou w ka milyonè. Pou chak 20 goud ou rechaje, w ap gen yon chans. Ak Digicel, kòb mwen gen plis valè. Don Pollo bay manje plis vi. Ayiti, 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 kenbe prestij ou, oh, kenbe prestij ou, oh. Depi w Ayisyen konnen w ka rele m fanmi. Prestij, prestij, vye Ayiti. Prestij pou pèp la, se li nou chwazi. Ansanm nou reyini pou nou ka jwi lavi. Gen de moman ou oblije pran plezi. Kilti peyi w inifye pa prestij. Fète nasyonal nou selebre a prestij. Kenbe l pi wo lòt nivo a prestij. Kenbe l wo, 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 wo. Kenbe l wo, wo, wo. Prestij. Mwen refè l, kounye a m refè l ankò. Prestij, prestij, de meday dò. Fier de ma fier pou peyi nou pi fò. E l'union fait la force, ansanm nou dakò. Wi. Prestij, prestij, vye Ayiti. Ansanm nou pi fò. Prestij, prestij, vye Ayiti. Martinez, genyen dosa 15 an Benji Benjamin, dosa 13 Jergini Oba, le dossard 2 Peterson Pierre, dossard 10, dossard 12 Benson Aurélien, dossard 16 Lesnel Sanon, epi genyen dossard 5 Voltaire Jean Ismaël, Benson dossard 7, epi coach lan se Jackson Thiogène Jean Marassa. Balon an santre deja, se pral yon touch pou ekip Bright Football Club lan, brase boul. Pa gen pwoblèm pyès, n ap gade la premye touch nan rankont foutbòl lan, se avantaj ekip Bwa Wod lan, yo antre balon nan jwèt, men entèsepsyon de Jacques Marie Saint-Fleur ki rekipere pou Okap, balon jwe avèk Bruce balon anlè, men rekipere pa ekip Bwa Wod lan, li fè pasman janm nan sa l fè, dosa 7 lan, entèsepsyon de defansè ekip Bwa Wod lan, dezyèm touch konsede pa ekip Bwa Wod lan, Mackenzie sou balon an, avèk dosa 4 li ki pral mete balon nan jwèt, an direksyon de Jacques Marie Saint-Fleur ki kite pou Steve, Talonnade décisive pou Jacques Marie Saint-Fleur. Tinòk ap eseye pran moun men balon pèdi. Rekiperasyon avèk Richcard. Richcard balon pèdi. Rekiperasyon avèk Bwa Wod. Bwa Wod jwe adwat. Yo kapab pati nèt sou zèl lan. Wi, l ap fè balon pye an. Li gen balon l. Li kapab fè pas lan. Oubyen fè nan laks, li fè l deyò. Men entèsepsyon de Keno. Keno met tout moun dakò. Li balanse epi nan lakay. Entèsepsyon balon rekipere pa Bwa Wod. Bwa Wod genlè vin jwe boul. Yo jwe nètman agoch. Yo sou gòl goch lan, li balanse an avan. Men tak de Hercule. Hercule ki an pozisyon de stopè la. Lè n konnen li kapab, li abitye jwe an demi oubyen yon atakan. Balon avèk Bwa Wod. Epi chenèt lan fèt. Kout tèt de Hercule. Balon rekipere pa Zinedine Zidane. Mèt a panse de ekip Okap lan. Li fè pas an yon gad Jeko an. Hercule gen balon kase retounen sou li menm. Li kapab balanse nèt agoch. Men Hercule fè yon movèz pas. E DP. Ricardo rekipere pou Okap. Ricardo kapab pase. Li jwe avèk Zidane. Zidane ap chache Richcard. La passe en avant. Men pas la bon. Richcard kapab bon. Men entèsepsyon de la défense. Ekip Bwa Wod lan. Se pral yon touch. Touch pou ekip Okap lan. N ap gade match foutbòl lan ki fenk kòmanse. Tou le de ekip yo moutre n ke yo vin jwe boul. Genlè bagay la pral bon. Genlè bagay la pral bon paske se boul nou vin gade. Ou sou Sa Pi Bon TV. E pou la dezyèm rankont, 0 but partout, 0 pou Okap, 0 pou Bwa Wod, Bwa Wod FC. Balon rekipere, gon jwè Okap ki atè an, an lit avèk Ricardo, li glase kò pitit gason m, balon jwe avèk kapitèn nan, li mete tout moun dakò, sou pressing Jacques Marie Saint-Fleur abit lan di te gen fot, te gen fot, e sou pressing Zidane nan plito, se pral kou fran pou ekip Bwa Wod lan, genlè match lan pral pati pou, nou pral pati pou yon bèl match foutbòl. Balon avèk Bwa Wod, yo nan pwòp kan yo an, li kapab balanse an avan, wi se sa l fè, ki moun ki la, Hercule fè kout tèt lan, Hercule tonbe leve pitit gason m, li leve, balon ve avèk Hercule, Hercule an lit avèk jwè ekip Wòfak lan, non se pito Bwa Wod, balon pou Hercule, Hercule kapab fè pas an avan, pas an avan, men defans lan kapab fè kouvèti an, fè l an retrè avèk gadyen an, non, non, li fon lòt bagay, li fon lòt bagay, sou presyon Jacques Marie Saint-Fleur an, ekip Bwa Wod la genyen l, balon nan ren tèren an pou ekip Bwa Wod lan, abit lan di fot, ekip Bwa Wod lan prese, yo jwe nan ren tèren an, entèsepsyon de ekip Bwa Wod lan, li kapab bon, kapitèn nan fè pas an nan, e fot pitit gason m, sa menm merite yon katon jòn, sa abit lan di, abit lan bay fot, fot ki komiz pa Keno, se pral yon kou fran de nan 30 tèt malèt lan, yon kou fran kapab trè danje pou ekip Okap lan, Marvel. E lè n konnen gen yon Lesès Peti nan kan an, ki n kapab di, e yon nèg ki depase de prezantasyon, Lesès Peti, nou konnen sa Lesès Peti ka fè, nou konnen menm lè aj, Lesès Peti toujou rete Lesès Peti. Misye te ofri m yon bèl spektak wi semèn dènyè. Frè Mondelui te di sa, e ansyen bon toujou bon. M pap bon nèg manti, on manchèt ka toujou la lontan, men l gon ti kote ladann ki file kanmenm, e depi w pase men w m pap ba w manti, ou ka blese, paske granmoun rete granmoun, yo toujou di manchèt timoun se maten sa file, manchèt granmoun toujou file paske timoun nan, fò m di w sa, frè m ou konn sa k fè manchèt timoun toujou file ke manchèt granmoun? E manchèt granmoun toujou file? Manchèt timoun se maten sa file paske kou l kòmanse 10 è, 11 è, solèy cho y ap sekle, timoun nan di w foumi ap mòde l, manchèt la pa file, li pa ka sekle ankò. Atansyon kou fran bote! Balon an egzakteman frape nan mi lan, rekiperasyon de ekip Okap lan, li fè pwolonjman an avan, balon an èske n ap gen, wi ta sipoze gen fot puiske egzakteman le dosa 13 misye te met men, nou vle pale egzakteman de Griafi Yoba, n ap gade ekip Okap lan ki pral rapidman fè koufran. Kijan mesye ap fèl la non bon se bon kou fran dirèk se yon kou fran dirèk vrèman men mesye yo pat bezwen abit la pat bay anyen egzakteman m te ka di kòm mur balon an rekipere mesye sa se judo wi oubyen aikido m pa konprann non wotè pye misye ap rive la. Sa se yon chann kay. Kiwoshoken Kai, à ne pas oublier, semèn sot pase a la, Ayiti sot pran yon meday nan koze sila, se yon meday darjan, se yon fi ki te pran l nan lakou Japon, kote ke te gen yon delegasyon ki te genyen 4 atlèt ki te ale, se yon sèl moun ki arive e pran yon bagay kanmenm. Se pa lontan, lè frè Abela vin bò isi, yo chita la, madam, mesye, y achte koup lè yo Ayiti, yo di yo chanpyon. Nan ki konpetisyon ou pa t konnen. Mesye o! Mesye o! Pèp ayisyen te konn pran, mesye. Vas-y, mesye! Jiska mentenan, se 0 anwo, 0 anba, epi sa pi bon kanpe rèd nan mitan. Pa gen pawòl anpil nan ba yo. Le 204 de la formation Capoise de football, le 215, misye ap pwolonje nan lavan. Men èske balon ap pèdi? Non, li rekipere pa Tinò. Misye ap pase, èske te gen fot? Wi, yo di te gen fot. N ap gade le 217 de la formation. de la formation Bwa Rèd Football Club, misye rele Ronald Cherfils. Mesye gade tèt misye kale, misye raple m Véron wi, misye raple m Véron. Balon an degaje an avan, tèt kapwaz, le dossard 9 de la formation Bwa Rèd, misye, wi, misye le petit pont réussi. Antouka, n ap brase boul. Misye fè l anndan teren pou le dossard 7, se Benson. Benson, wouch, gad on bagay li fè, gad on bagay li fè. Ey, balon ekip, balon kenbe, kenbe, balon egzakteman ale nan men le 16 Petit, ki se gòlkipè ekip Okap la. Gad on sot bagay misye sot ban mwen la, misye rele Benson mesye, le dossard 7 de la formation Bwa Rèd Football Club. Men nèg sa yo mesye, yo ta sipoze gen po wouj wi, piske se Bwa Rèd, se yon mo anglè, se anglè li ye, se po wouj nèg yo ta sipoze genyen. Antouka, n ap gade ekip Okap la k ap brase boul, brase boul, brase boul, brase boul, brase boul, brase boul, brase boul. Èske misye leve men? Non! Wi genyen fot. Èske genyen fot? Wi. Jiska mentenan. Non, se touch. Se touch misye bay. Mwen si se mwen menm m t ap bay, m t ap bay egzakteman yon kou fran paske misye mal pran jwè an. Ronald Cherfils, Ronald Cherfils, misye ouvri balon an nèt adwat avèk le dossard 3. Nou vle pale de David Molo, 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 misye pouse balon an egzakteman nan mitan tèren an, ouvè petite ouverture à droite, misye retounen l anndan tèren an pou le dossard 10, Ronald Cherfils, le dossard 17. Èske misye ap ouvri l agoch? Wi, l tande m, li ouvri l agoch. Bon Bondye, gad on bagay, gad on bagay. Genlè m ap asiste a yon bèl match foutbòl wi. Retire kò pitit gason m si gen kò talè wa jwenn. Men sa pa mache, li pa reyisi piske misye pa fin jwe balon an. Le dossard 35 de la formation capoise, li ouvri balon an agoch. Èske misye ap fè pwolonjman an? Wi, l pwolonje balon an. Tèt! Gad on aksyon mesye! Oh! Molo t ap siveye wi! Molo t ap siveye! Menm jwè an jwe a ret atè, misye ap tranble de doulè. Èske misye ap leve? Wi, misye leve, le dossard 11 de la formation capoise. Antouka, m pa gen anyen m ap di. Sèl sa m te ka di, pa ret chita lakay, paske m wè pak lan plen la. 5 etwal pral met konpa sou moun yo. Antretan, fò m di zanmi yo, moun ki sonje lontan yo, fòk nou di dantan nou la. On kesyon de pate chodyè. E fòk m di w, yon pakèt bann ti medam Pòdepè k ap fè pate sa a, konprann? E fòk nou deplase, madam, mesye, vin wè pate ke nou pa t janm jwenn lontan. Antretan, m ka konprann sitiyasyon an la. Sa m t ap di a e sa nou wè. M te di sa, madam. Madam Popo, comment vas-tu, madam Popo? Men w ap met moun nan zen wi ou menm. Alò, madam, mesye, Ti Jan Marasa, i Popo, e san oubliye e Mavel, e Fermont de Louis, ebyen se toujou, madam, mesye, 0 gòl partout entre Okap et Bois Rôde. Ebyen, jodi an la ki pral genyen, e y ap ba nou lòt sèvis la, n ap jwe anviwon, e nou kapab di, e nou prèske rive nan, nou prèske rive nan 10 minit nan rankont lan, e toujou 0, 0 anwo, 0 anba, e pandan ke n ap di ke Mavel kenbe sa pi bon nan men. Oh, mesye, kon sa pi bon pa m nan? Ban m sa pi bon pa m nan. E m pa ka konprann sitiyasyon an. Men sa pi bon an. E se sa l ye. Men sa pi bon pa m nan. Atansyon, lese! Non! E tèt pase au-dessus de la barre transversale. Ey, e des buts, e gade, e pa mesye a wi. E se sa. E Misye rele Martinez. E Martinez. E nou tout nou konnen nou gon ti Nès Salvan, pa gen pwoblèm menm. Nèg sa se chante l chante pou nou. À toi, à moi, l'essentiel, c'est d'être aimé, c'est d'être à trois. Se konsa mesye a chante. Ey, oh non, yo ka gen defo, se vre pa chyen. Wi, se sa l ye menm. Ou ka konprann nèg la. E tout nèg k ap chante, depi w nèg ap chante konsa, kote l te leve nan lamizè. Atansyon, balon soulve longman an avan. E de m kab di, jiska prezan, mesye Bwa Wod yo, yo poko montre m sa yo gen nan dyakout yo, men non! E gon bouskilad la sou mouche Zidane. Wi, mouche Zidane, wi! E Zo Zidane, e ki vrèman ap jwe avèk dosa 10 lan, Kaptenn Reno, misye kenbe balon la nan men l, le dosa 35, e de la fòmasyon e kapwaz de foutbòl, e se sa, nou kapab remake Ti Nòk, men m pa wè, èske Alain Gustave la, mesye? Non, Alain Gustave poko la. Alain Gustave poko la. N ap swiv yon altèkasyon antre yon jwè Okap e yon jwè Bwa Wod Football Club. Men Se Benson. Benson ki se jwè Bwa Wod. Atansyon, l soulve! Tèt la fèt, men anyen pa tonbe. E s on balon ki pase akote dèt but gade pa mouche Martinez. E li menm, e ki vrèman, e m ka konprann sitiyasyon an. Se misye k ap gade kaj lan. Li mèt gade l jiskaske l pa kapab. Lè m te piti, m te konn gade yon fim, e sou tele nasyonal, non de preferans se PVS. La cage aux folles. E se sa l ye. Antretan, n ap di, wè biznis lan, biznis lan se gwo koze l ye wi. La cage aux folles lan, se Ebyen Lafrans ki te fè l. E nan peyi Lafrans li te sòti, epi Lèzetazini achte l nan men l, li fè plis kòb avè l. E atansyon, e bal pral jwe, e nan defans lan, e yon kont ki favorab la, avèk, wi, kenbe sa pou ou, kenbe sa pou ou, solèy la genlè, li genlè fè solèy nan moman m ap pale ansanm avè w la la, e Zidane mal bloke balon an daprè Fermon Delouis, men se yon balon ki sòti an touch, l ap leve men l anlè, e pa beni sò Letènèl l ap di, se di l ap di mesye ekskize e pa fòt mwen, next time m ap fè l pi byen, e se sa, ou sou sapibontv.com eyy, e se sa l ye menm, antretan, e kameramann nan genlè gen yon bagay li manke, jan m wè l ap ouvè bouch li a la, li anvi di yon bagay oubyen l anvi fè yon bagay, oh non Letènèl. Ba l mikwo a non. E se sa, antretan, eyy, n ap gade, e n ap gade kòdonatè a la li menm, e ki vrèman, wi se sa, eyy, l ap moute l ap desann, antretan la madam, ou pa bezwen mete l ajenou, wi se sa. Sa Brutus genyen mesye? Wi, m ka konprann sa, e jodi a la, nou remake, e detanzantan ke plis moun ap fè deplasman la, e 5 etwal, men m ta renmen konnen, lòt dimanch ki djaz k ap la, wi, m ta renmen konn ki djaz k ap la, jodi a se 5 etwal, eyy. Antouka n ap di moun yo T-Vice la, wè pa wè y ap jwenn li kanmenm. Non, pa gen kanmenm, l ap la menm. Wi, se sa l ye menm. Eyy, e pa bliye, sa w te pèdi nan nemwa jwenn li nan siko, pa gen pwoblèm menm. E se sa l ye menm, madam, mesye. E n ap di w, e nou se vrèman yon ekip zanmi. Se Ayisyen nou ye. E nou tout nou fèt pou nou ede lòt. Nou fèt kèlkeswa kote bagay la ap fèt la pou nou vin sipòte l paske la, e se yon anbyans de bon anfan ki gen la. E se sa l ye menm. Atansyon, se yon movèz pas! Okap an danje! Gol! Gol! Misye rele Benson, Benson Fort. E wi se sa, Fort Benson, e ki louvri skò lan fòmasyon e Bwa Wod lan, madam, mesye. Men antretan, n ap di ke bagay la pral fèt yon lòt fason. Ou ka pa konprann sa m pral di a la. Kòman l pral fèt yon lòt fason an? Pa bliye lòt rankont lan, li pral jwe Okap kontre Latibonit. Latibonit o! Yo voye rele m yo di m men Sole malad wi! Ey! Antretan, se pral enperatif. E lè w rive? Wi! Ey! Lè m rive, m jwenn li nan koma, li potko mouri. Li te nan koma. Li nan koma l te ye paske l poko mouri non pou le moman. Se anonse n anonse bagay lan. Antretan, le renversement du jeu oubyen le centre. Degajman a ki mye mye. Dezyèm moun nan, se pral Dieudonne k pral jwe l. E non, li kite pase devan n. E pye goch la pa majik. Sa fè m sonje yon bon goche ki te konn jwe anndan ekip Racing Club Haïtien an. Yo rele misye Patrick Nertilus, ki te pase anndan ekip Tempête de Saint-Marc la. Alon bon goche sa papa. M p ap bliye lòt la tou non. E nou konn lòt la te tèlman fò. Yo voye l jwe nan mitan, yo voye l jwe agoch, yo voye l jwe adwat. Pa yon kote yo pa voye l jwe non. Sèl anba kan yo pa t mete li. Nou vle pale de Monò. Nònò wi, se Monò wi. Ey, nèg Laplèn. E pa gen pwoblèm menm. E balon pral jwe avèk oula. E se sa l ye menm. Li oblije ba l goch la pou l jwe l adwat lan. Nou dakò ansanm avè w. Se sa l ye, bon defansè. Kote Dieu ki te kapitèn ekip Okap la dènyèman? Wi se la Meni se byen le dossard 35 nou vle pale de Renaud Brusly wi se sa. Aprè Renaud Brusly te gon lòt ankò misye te konn jwe nan Racing tou. Se Kenel Kenel Versailles Kenel Versailles. Non li pa jwe li pa jwe pou Okap se pou Pòdepè Kenel Versailles. Oh Pòdepè ok se sa antretan ekip yo genlè sanble wi atansyon ekip yo sanble e fòmasyon e Brown lan li menm ki genyen ni yo jwe la Ey men non pran sa nan pyel e non abit la pa dwe rele li te dwe rele fot la wi se sa mesye l'arbitre ey m kapab di granmoun yo gon bagay yo di vous êtes raison abit la gen rezon abit la rele rezon. E pou n kapab fon swit a gòl ekip Okap la pran an, ekip la pran e Okap pran yon gòl ke yo pat atann aprè yon movèz pas de Keno nan mitan teren an, Wi se Brisley Renaud ta pral fè tantativ pou l te ka rekipere balon men e jwè e Wolf e ekip e Bwa Wod yo te prezan e Brisley pat gentan fè entèsepsyon an e yo toujou di depi m piti m tande ap di ou pa fè movèz pas nan mitan teren. Wi se sa li ye menm epi men pandan l granmoun nan la ki laj ti jan ti jan gentan ap rele l granmoun nan gade gade ti jan mesye ti jan pran san w tande ti jan. Menm si fòk nou rekonèt tou e Fèmon ke wò e ekip Bwa Wod la Li metrize match foutbòl la plis ke ekip Okap la. Mesye yo, yo anchene kèk pas konparativman a ekip Okap la. Pou le moman nou kapab di ke yo parèt siperyè nan match la. Wi se sa, jan w di a posesyon de bal lan, yo òganize yo mye, men yon ouvèti k pral fèt la, entèvansyon de la defans, rive mesye, men l pa gentan rive, e se sa, se te byen le dossard 4 de la fòmasyon kapwaz, Mackenzie Napoléon. E se sa, mouche Napoléon, Jan de non sa yo m pa renmen site yo pa fè m twò twò byen nan listwa e ban m di Mackenzie an m fini. Men m pa gen pwoblèm pase Napoléon m pa fin twò. renmen. E se sa li menm, madam, mesye, gen de seri de non m p ap ka bay timoun yo vre non. Se pa fòt mwen. E genlè manman m ki fè sa mal, l al mete m lekòl, l al fè m konn istwa. Atansyon, Zidane pran balon an, li jwe l o milye di teren. E pou Bruce Lee, non sa m renmen ni. Nèg te konn renmen gen manntchako nan men n nan. Atansyon, li soulve l an avan. E atansyon, eyy! Li pa gentan rive. Ti Nòk pa gentan rive. Men, e trè byen sa mesye. Li ta kapab blese la pou granmesi. Antretan, n ap di w mèkredi k ap vini an la, e sou le plan entènasyonal bagay la pral move. Men non, sa pa gade m. Paske mwen, oula, ou parèt twò mal mesye. Sa, o mesye! Sa k pase mesye a la? E antretan, e tèlman m ap di, e bagay la on jan chanje la, e yo mete l nan limit, oula, kot lòt devyasyon an? Non, l pa fè lòt devya, oo! Mèsi anpil gwo nèg, mèsi anpil, oh oh, sa k pase la? Eyy, antretan, yo oblije rele Thierry Henry pou misye, yo oblije rele Thierry Henry pou misye, paske nou konnen Thierry Henry te sinome TGV lè l t ap jwe anndan ekip Arsenal lan, e se sa l ye menm, pa bliye, e Ipo Love wi, yo fè l menm kote a ankò, Ipo Love, wi Marvel, e se sa, Ti Jan Marasa, e pas an retrè, kote ke y ap eseye òganize yo o nivo de la defans avèk Bruce Lee. Kot Manchaco an, li pa genyen nan menn la, Zidane, li vire l la, li pa fè, li pa fè woulad lan, long pas an avan de Bruce Lee, men dezyèm bal lan, e pral pou fòmasyon Bwa Wod lan la, li jwe l avèk menn. Li jwe l avèk menn, daprè Fermon Delouis, e se sa misye jwe avèk menn, se byen mouche Keno wi, e se Keno, e, antretan èske w te wè sa ki ekri nan do mayo a, m pa wè sa ki ekri nan do mayo a non, èske se OFC oubyen BFC. BFC, e se sa, eyy, eyy, BFC, sa BFC a vle di? E pa vre mesye, e pa vre mesye, e pa vre, e pa vre, se B, se, B a vle di bal, F la vle di foot, epi lòt la di, eyy, m p ap di, eyy, padon, m p ap di C a, m p ap di sa C a vini, men m p ap di sa C a vle di, e C a ka bay pwoblèm wi, si m al di sa C a vle di, yo ka bay pwoblèm, eyy, atansyon, yon bal sòti an touch, touch an favè, e fòmasyon. An favè fòmasyon Okap lan, men nou wè mesye a ret atè, li kenbe kwis li, e se sa, èske l al fè yon dechire la, e se sa, antretan, wi se sa, e men ni, men ni, men ni, se sa l ye, nou konnen, B A, E, C A, I, F la, E, mezanmi, gad yon pwoblèm, antretan, Okap tou li menm, li kòmanse pa O, epi F C, gad yon pwoblèm, e nou ka konprann sitiyasyon, mezanmi, eyy, men moun West Palm Beach yo debake, n ap gade Toto, e Guito, ansyen gadyen bi ekip Racing Club Haïtien an, e w ap gade mesye sa, se ansyen gadyen ekip Racing Club Haïtien an li ye, e mesye rele Guito, e misye te konn jwe pou Racing nan ane 90 yo, e se 90 yo pou le Racing Club Haïtien, e nou sot nou sonje bèl moman sa yo, ebyen pa la swit, misye li menm, e ki ta pral vrèman, e kite ekip Racing Club Haïtien pou l te vin viv pa bò isi, e se sa, e depi 92, misye ap akòl bò isi, atansyon, e balon an pral jwe avèk fòmasyon Bwa Wod lan, e tèt kale, tèt kale nwa, tèt kale nwa ta pral jwe balon an, men balon an, li sòti an touch, touch an favè fòmasyon, e an favè fòmasyon, e Bwa Wod lan, e se sa, gadon bèl ekip bèl moun, e gadon ekip bèl moun, mwen renmen lè Marvel di l m rankontre medam yo, e sa m renmen a Marvel lan, paske se medam sèlman l rankontre nan vi l, sa k fè m plezi, m renmen lè gason rankontre a fanm, se sa m renmen mwen menm, e se sa l ye menm, nou ka konprann sitiyasyon an. Gen moun. Je vis pour les femmes. Men li di yon lòt bagay, je vis pour les femmes et la bouche, la vie, la bouche, la bouche vive pour, vive pour, vive pour, wi mezanmi, gad yon pwoblèm mesye, e se sa, antretan, n ap gade mache Gustave la, e men pwoblèm, gad yon pwoblèm mesye, kilè l ap jwenn yon kontra entènasyonal, gad mache l la, gad mache l la, avèk mayo Bob Marley l sou li, e se sa l ye, eyy, nou ka konprann sitiyasyon an, n ap pati la madam mesye, pou ventyèm minit de je, e gade ti Jan marasa, ti Jan marasa gon bagay l ap woule nan pòch li, m pa konn sa l ye, li gon bagay l ap woule nan pòch li, m pa konn sa l ye. Pa gen anyen. Li pa katolik, li pa katolik, li pa, li pa non, non, kòman bagay sa rele, boudis la boudis, gon lòt bagay ankò wi, e gon lòt e moun ki konn ap bagay sa yo, aprè katolik, boudis. Se pa islam? Wi, wi, oh, Abou Dafa, wi, e se relijyon sa, m pa konprann, e, ou ka konprann sitiyasyon an. Li pa mizilman. Bon, m ap, wi, wi l pa Allah. Fòk nou di w ke Ayisyen, sa m renmen avèk Ayisyen an, yo renmen lavi yo. Yo renmen lavi yo. Si w wè w rankontre avèk Ayisyen, ou ta di l konsa, depi l wè moun islam, l ap pase, l ap mache byen lwen yo. Li di, m pa vle. Paske moun sa yo, yo konn fè, yo konn met bagay sou yo, epi pou y al bagay. Mwen, m pa moun sa yo. M pa E se sa l ye, medam, mesye. Enfòmasyon Bwa Wod lan. 0 pou Kap Ayisyen, ou byen branche m avè l. Sa. Pi bon TV! Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Gade boul, gade moun, gade boul, gade moun, gade boul, gade moun. Okap, Bwa Wod, se toujou donk yon gòl an favè ekip Bwa Wod la. N ap gade, se pral yon rantre de touch an favè de ekip Bwa Wod la. Rantre de touch efektye rapidman. Degajman de la defans kapwaz. Dezyèm bal pou lè kapwa. Yo gen la toujou. Y ap eseye jwe, men yo poko kapab mete balon an atè pou lèzòm jwe boul. Byen jwe, yon long degajman, men se Bwa Wod ki pran l. Li di pwoblèm sa, misye fè yon pas la, dosa 7 la jwe l kanmenm. Atansyon, jwè Bwa Wod la genyen l, li make pa yon jwè kapwa. Jwè kapwa ap eseye presire l, men misye demake l, demakaj jwè kapwa. Atansyon, dosa 10 Bwa Wod la ki gen balon an la. Gadon ekip foutbòl mesye, yo pase boul vre, li jwe avèk di dosa 20, la pas di dosa 20, byen jwe, le dosa 9, Bwa Wod ap vrèman byen jwe la, atansyon, ekip Bwa Wod la gen balon an toujou, la pas si le kote dwa, èske misye ap gentan rive? Wi, abit la di gen fot, se pral yon kou fran o pwofi de ekip Bwa Wod la, vrèman Bwa Wod Football Club k ap chame nou la. E k ap chame tout moun ki fè deplasman ki vini nan Bwa Wod Central Regional Stadium nan pou vin asiste rankont sa. Se katriyèm joune, dezyèm edisyon Sa Pi Bon TV Cup. Nou konnen Sa Pi Bon TV e televizyon sa pa gen parèy mesye. Sa Pi Bon TV e televizyon sa donk ebyen ke e tout moun serye ebyen yo pa pase yo de Sa Pi Bon TV. Se pral yon kou fran pou ekip Okap la. N ap gade Leses Petit ki anba gòl ekip Okap la. Kapab gen danje la pou Okap. Danje pou Okap. Danje pou Okap. Danje pou Okap. Danje pou Okap. Mesye Bwa Wod yo, y ap pran elan yo. Kou fran bwote kont Leses Petit. Balon Leses. Balon Leses. Leses pran tout tan l. Leses ap mennen sou ou wi Leses. Leses ap mennen sou ou wi. Leses pran tout tan l pou l degaje. Long degajman de Leses an avan. E se Okap ki genyen l pa pou lontan. Bwa Wod di prede m sa. Gade kòman yo jwe l mesye. Yo fè pas la pou yon patenè. Le dosa 9 ki gen balon an la. Li gen posiblite. Vrèman. E nou t ap di se Stanley Guirand. Wi, byen jwe. Ekip Bwa Wod la k ap eseye pase. La pas an avan. Men se yon balon ki kapte fasilman pa Leses Petit, ansyen entènasyonal ayisyen. Leses jwe la avèk Djodla. Djodla pou le dosa 8. Sa se Reno. La pas an avan. Kapab gen danje la pou Bwa Wod. An di Steve. La frap de Steve. Men se yon balon ki pase akote. E se pral yon remiz o pwofi de ekip Bwa Wod la. Gade kòman l mache mesye. Piske l ap mennen yon gòl a 0. Li pa prese ditou. Li bonè se vre. Men ou kapab konprann sa. Chak segond vle di yon pakèt bagay pou li. Toutotan ke ebyen li menm l ap mennen la. Gade bèl moun, gade bèl moun, gade bèl moun, gade bèl moun mesye. Okap la genlè gen bèl moun vre. Okap la genlè gen bèl moun vre. E depi Okap ap jwe, nou wè anpil bèl moun nan stad la. N ap pati avèk Bwa Wod Football Club ki genyen la. Le dosa 7, li fikse jwè Okap la. Wi, byen jwe. Misye fè pas la pou yon patenè. Li jwe avèk Rasta dekapòtab la. Men balon an sòti an touch. Move kontwòl de dosa 10 ekip Bwa Wod la. N ap pale de Sen Lwi. E se pral yon rantre de touch o pwofi de Kapwa yo. Yo fè l rapidman avèk Tinòk. Tinòk tonbe, n kapab konprann sa mesye. Se te Se te Steve de preferans. Nou kapab konprann sa m te panse Tinòk. E si se te Tinòk, nou konn kisa m ta pral di. M ta pral di n kapab konprann sa. Piske laj, laj ap monte seryezman. Kapab gen danje la. Degajman de la tèt. Balon sòti an touch. Se pral donk yon rantre de touch o pwofi de ekip Bwa Wod la. Depi w wè kè Fèmon kontan konsa gon bagay ki di. Gon bagay ki di depi w wè kè Fèmon kontan konsa. Byen serye. O Letènèl, pèp la konn kote l ye wi. Men pèp la lokalize l wi. Pèp la konn ki kote l ye. Byen serye, Ayiti konnen, e Pòtoprens konnen, Okap konnen, e moun Kafou yo konnen. N ap pati avèk ekip Okap la ki gen balon an. Televizyon an pa lòt, Sa Pi Bon TV. Sa Pi Bon TV, n ap pati avèk Okap ki gen la, la passe en direction du dossard 17. Wi, misye genyen l, yo ka chèche egalizasyon an. Le centre, kote jwè Okap la, nou pa jwenn tèt Kapwa. Dezyèm bal, se pou Bwa Wod ki gen la avèk Stanley Durand. Stanley Durand ki gen balon an, la passe en avant pou yon patenè. Mesye Bwa Wod ap byen jwe la. Gade kòman l fè l. Mesye Bwa Wod yo ki gen l toujou. Misye fikse jwè Okap la, li kase l tounen sou li menm, byen serye. E wi se sa, e vrèman, e n ap swiv vrèman yon bèl match foutbòl antre Bwa Wod e ekip Okap la. Fòk nou di ke Bwa Wod k ap mennen yon gòl a 0, kote ke Djokannèl yo ki yo menm, ebyen Bwa Wod ap mennen sou yo la. Antouka, e Okap kapab egalize la, kote frap la, men balon pase akote. Vrèman mesye, n ap swiv yon bèl rankont antre Bwa Wod e ekip Okap la. N ap raple ke Bwa Wod k ap mennen yon gòl a 0. Wi se sa, nou genyen avèk nou la yon konfrè Radyo Fizyon, e lè n di Radyo Fizyon 99.5 e nan Bwa Wod la, yon gwo radyo avèk nou, SMVP, SMVP e ou antre nan lakou Sa Pi Bon TV, e SMVP e Sa Pi Bon TV salye w. Ti Jan m salye w, e mesye e Ipo Love avèk Marvin. Marvel. M salye nou mesye. Antouka se yon plezi pou m la sou Sa Pi Bon TV a. E m tande Ipo Love chak maten avan m antre nan klas. Men m pa janm gen chans pou n kwaze. Pou n kwaze. Antouka mesye se yon plezi pou m la avè nou. M ap eseye e dizon admire ekip Bwa Wòd FC a ki gen de bon jwè de foot ladan l. Notamman jodi a genyen Tinòk ki fè yon deklarasyon, bagay tèt chaje nèt. Li di m, Tinòk di jamè nan vi l nan emisyon m jodi a, ekip Bwa Wòd FC a ki se, ki gen ti non jwèt li Balenbe, p ap janm ka bat Okap, sa p ap janm ka fèt, paske devan pòt pa ka tounen dèyè kay. Alò, jodi a sanble y ap pwouve Tinòk lekontrè, mwen menm m ta swete sa. Tinòk di si sa ta fèt li p ap pale nan radyo ankò. Antouka, se yon bèl match boul e mwen m pran plezi m pou m admire sitou zanmi m, koyekipye m Stanley Guirand ki se yon bon jwè foutbòl. Mèsi ex-MVP e Messi a antre nan kay la pa gen pwoblèm pyès. Ekip Okap lan anba mouvman. Lè n di anba mouvman n ap jwe la 23 zièm minit se toujou yon gòl a 0 an favè ekip Balenbe. A raple Balenbe avèk Okap se menm prèske e 2 2 n ap gade mesye Okap yo la k ap jwe e yon fason la m pa ka konprann. Pa gen pwoblèm pyès avèk ex-MVP. Lesès Petit kenbe balon l. Mesye Okap y ap bezwen met dlo nan diven yo la wi. Paske mesye yo ap konfonn vitès ak presipitasyon. Y ap mennen 1 0 sou ou epi nèg yo ap jwe on fason m pa ka konprann pou yo ka kope katon. E si yo arive al pran katon ki kapab trè di pou mesye Okap yo, m swete ke antrenè Marco Macajou ki sou ban touch la kapab bese moral mesye yo, se pa vin voye pye, se pa vin batay, se vin jwe boul. Ou gon ekip foutbòl k ap pase boul sou Ipolove, se met boul atè pou gason kapab jwe boul, pase boul, moutre nou, moutre mesye Balenbe yo ke nou gen pwofesyonèl, nou gen gwo jwè foutbòl, gen plis Wi, e efektivman, e si yo pa fè sa Ti Jan, l kapab trè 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 grav pou yo, piske a chak fwa ke Bwa Wod wè ke mesye Okap yo pa ka mete balon atè pou yo pase boul ansanm avèk yo, yo pral, yo menm yo pral pase balon, e sa pral rann jwè Okap yo pral on ti jan nève nan rankont lan, e sa kapab, ou kapab menm rive nan dè sitiyasyon pou jwenn gen ekspilsyon nan match foutbòl la tou sa. Donk m panse ke mesye Okap yo, se vre ke n ap achemine nou vè fen premyè peryòd la, men il fo ke yo eseye vin jwe boul ansanm avèk mesye Bwa Wòd yo, sinon yo kapab peye sa trè chè. Pa gen pwoblèm pyès, sinon pwoblèm p ap fini. Balon avèk kapitèn ekip Balenbe an, li jwe balon l, men Hercule te la pou fè kouvèti lan, e jwè ap mande, jwè ap mande fot, men abit asistan fèmen zye l sou aksyon an, Keno fè amòtisman an, lapwatrin nan mitan kare a, li jwe an avan avèk Zidane, Zidane pou Brice Reno, Reno an direksyon de Ricardo sur la gauche, sa Ricardo ap fè, Richard mande apèl de bal lan, li remèt li a Richard, Richard pou Zidane, sa abit lan di, abit lan rete match foutbòl lan, Talè, genlè gen yon teleskopaj la, n ap gade abit lan k ap pale avèk kapitèn nan, Bruce Lee ki gen balon nan men l, li remèt abit lan balon an, sa abit lan ap deside, abit lan ap pale avèk Mackenzie, 4 jwè Okap, e 3 jwè Okap plis Lesens Petit. N ap gade abit la k ap di mesye met dlo nan diven yo, met dlo nan diven nou mesye Okap. 1-0 a sa poko yon chay ki lou pase sa. Èske Okap pa ka pote chay la? M kwè ke nou kapab pote l. Yo gen moun sou ban an. N ap gade Alain Gustave ki la, ki kapab ranvèse bagay yo lè l moute. Balon pou Lenbe, Lenbe avèk Samson, bitè di jou an. Li jwe an retrè avèk kapitèn nan. Sa abit lan di, abit lan pral bay katon jòn. Premye katon jòn ki pral bay nan match la, men sa m t ap pale a. Se Okap ki pran l. Fò mesye yo met dlo nan diven yo. Wi, Zidane ki pran katon jòn. Pa gen pwoblèm pyès. Li wè Lesens pa nan kan l fè long bal la. Men Lesens Petit te la. An 2 tan l kenbe balon l. Li met tout moun dakò Letènèl. Gad on gadyen foutbòl papa k ap pase nan Nil. Gad on gadyen foutbòl, èske se pa paske l ayisyen Letènèl? Èske se pa paske l ayisyen? N ap gade Keylor Navas ki la nan peyi Lespay. Apre yon bèl koup dimond Real Madrid di Real Madrid met lajan deyò. On afè de 10 milyon dola, 10 milyon ewo Ipolòf pou fè rantre mesye a. Men jiska mentnan, poukisa yon gadyen ayisyen pa ka rive, pa te rive, pa gen chans pase nan nivo sa yo? Antouka, n ap tann toujou, n ap tann toujou. Nou gen Johnny Placide, byen serye, balon kontwole avèk fòmasyon kapwaz la, men pa pou lontan, piske se Bwa Wod ki genyen l la. Èske l ap sòti an touch? Wi, e se Bwa Wod ki genyen l toujou. Mesye yo pran tout tan yo, y ap eseye rale mesye Okap yo. Antouka, Okap di m p ap vini. Gen pozisyon avanse, granmoun. Pozisyon avanse, vrèman m avè l, jan m wè la, n ap asiste a yon bèl match foutbòl antre Bwa Wod e Okap. Egzakteman Ipolove, se yon bèl match foutbòl, se yon grenn gòl pou ekip Bwa Rèd lan, epi 0 gòl pou ekip Okap la, nou te kapab di lèzòm de Henry Christophe, e puiske e sèl sa k pa fè m plezi, m te ka di w ti jan marasa, nan ekip Christophe la gen Napoléon, m p ap bon nèg non ti mesye, sa fè mal, jan Fèmon te di a, listwa pa t ap janm genyen egzakteman ant inyon antre Christophe e Napoléon. Balon Lesens Petit, misye pral degaje balon an avan, wi li tande m, balon anlè pa gen mèt, latèt, tèt pou ekip Bwa Rèd lan. Degajman, n ap gade Benson k ap avanse sou balon an, balon rekipere pa lè Kapwa, degajman a qui mieux mieux, yon balon ki egzakteman ap pral sòti an touch, wi l sòti an touch, touch pral fèt rapidman avèk le 275, misye rele Hercule, Hercule li jwe l pou kiyès? Misye jwe l pou Keno. Sa k te gen egzakteman a lenstan, c'est la fin de la première période de cette belle rencontre entre la formation Bois Football Club et la formation Capoise. À vous rappeler, mesdames et messieurs, la formation Bois Football Club qui exactement a déjà scoré et il mène par 1 but à 0 et aux dépens de la formation capoise de football. Et il y a aussi gen m te ka di yon remak ke mwen menm mwen fè egzakteman ti jan marasa, e genyen ekip Okap la ki plis vini pou jwe e avèk, bon m pa menm di fizik, paske sa mesye ap jwe a la pa fizik, mesye plis vini pou yo jwe avèk emosyon olye yo ta mete balon atè pou jwe foutbòl, men m p ap ba w manti ekip Bwa Rèd lan, jiska mentenan m poko wè mèt a jwe an piske tout mesye konn jwe foutbòl, mesye met balon atè pou yo jwe foutbòl, jiska mentenan ekip Bwa Rèd lan bay yon pi bèl enpresyon, li bay yon pi bèl vizaj ke ekip Okap la. Pa kont tou le 2 mesye yo prèske se ayisyen ki jwe nan ekip yo, yo kapab fon jan yo, ou ka remake yon katon stipid e m ka di Zidane sot pran la pou yon fot ki vrèman banal. Pa gen kote pou Zidane te fè fot la. Se yonn nan bagay ki koz ke nou di egzakteman mesye Okap yo, Ipolove, yo manke e mete e poze san yo pou yo jwe foutbòl, yo plis vini pou bagar. Wi, e toutafè, e si ke yo pandan poz la la, m espere ke coach la pral pale avèk mesye yo, remonte moral yo, e ke mande yo pou yo jwe foutbòl si yo bezwen jwenn egalizasyon yo, sinon, e a nenpòt kèl moman, Bwa Wod kapab fè yon dezyèm gòl nan rankont lan, e yon dezyèm gòl kapab tou sinonim de yon, nou kapab di ke yon, nou pa vle di viktwa tou senpleman, men l kapab mete ekip Okap la nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, dans la mesure où jan ke Bwa Wod ap jwe la, l t ap mennen 2 0 sou ekip Okap la, se t ap vrèman e vrèman difisil. E. E vrèman, e mesye, yon trè bon rankont ke nou sot swiv antre Bwa Wod e Okap. E se premyè peryòd la li menm ki rive nan bout li. E mesye fòk mwen di nou ke chak fwa m gade Okap k ap jwe, jwè Okap ki vin nan tèt mwen, li rele Nickenson Chery alyas Tilous. E jwè foutbòl sa a ke foutbòl ayisyen an pèdi. Donk, e m kwè misye te gen 21 oubyen 22 zan lè ke l te deside kanpe Ozetazini. Se sa, mesye, nou pral pran poz la, nou pral pran poz la, n ap retounen, nou prale nan studio 2, e donk studio B kote ke, ebyen nou pral resevwa lòt ekip la. La poz, n ap retounen toutalè. Oh, se sa, e medam, mesye, e fòk nou di ke n ap vini, e yo poko pare. E wi, mesye, m t ap di ke Nickenson Chery, e vrèman, e youn nan gwo medyan defansif, sa e jwè foutbòl pa m ke m renmen anpil, e menm nouvèl li vrèman ke m pa janm genyen. Alò, jan ke m t ap di a, mesye, se te yon bon match antre Bwa Wod e Okap. E nou espere ke dezyèm peryòd la, li gen menm valè cham sa yo konparativman a premyè peryòd la ki te trè, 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 trè bon, ki gen yon nivo ki te plizoumwen. Se vre ke nou wè mesye Okap yo, jan ke n sot di a, yo vin jwe yon rankont trè kosto, yon rankont trè fizik, alòske Bwa Wod Football Club li menm, li mete fizik nan bagay la tou, men l fè melanj lan teknik e taktik. Sa Okap ap jwe a, jan m t ap di w lan, mwen menm, m wè pa gen fizik ladan l. Paske yon nèg pa ka, yon nèg pa ka ap fè fot sou yon nèg. Jan Zidane fè pran katon jaune nan talè a sa pa fizik. Lè ou fizik, m ka konprann ke ou trè konpak, yon nèg gen dwa apiye sou ou, ou reziste a chaj lan, epi ou gon lòt fason ou ka fè l. Men lè se yon jwè k ap degaje yon balon, ou ba l yon semèl, sa pa fizik. Bon, m pa konn si sa matematik, si l anglè, si l fransè, ou konprann? Men l ka vyolans, mesye. Wi. Alò, antoulèka, mesye, fòk m di nou ke piblik lan, yo vrèman motive la, tousuit aprè rankont lan, pou yo kapab vrèman swiv pèfòmans 5 etwal bay la. Men à ne pas oublier, Rara Lakay deja la pou l kapab mete anbyans. Alò, nou pral travèse rapidman nan studio 2, pa bliye studio 1 ki gen ladan ni Ipo Love, Ti Jan Marasa, Marvel, e sans oublier Fermont de lui. Plus haute, plus spacieuse et plus puissante. Plus raffinée et plus agréable à conduire. La troisième génération de la Ford Ranger est habile sur tous les terrains, en ville comme dans les coins les plus retirés. Et du 15 janvier au 28 février, à partir de 32 000 dollars. Just pick it up. 32 000 dollars, 0% down, un mois de grâce, un taux préférentiel de 8% et trois services Quick Lane gratuits offerts par AIC. Nouvo Ford Ranger sa, se mouye kite, se chita pou chita ladan l, w ap konprann lè yo di w Ford sa, kraze wout san l pa kraze kò w, e pou 32 000 dola li p ap kraze pòch ou. Du 15 janvier au 28 février, avec 0% de down sur la Ford Ranger, just pick it up. Berman Motors, route de l'aéroport. Téléphone 28 12 2000. Les 3 mois de service gratuits sont rendus possibles grâce à AIC. Vivez assurément avec la AIC. Berman Motors, une tradition de confiance. Mwen pa ka tann feeling sa pou m al fete. Bwè Prestige, tonbe byen danse. Tout kote m ale se on Prestige mwen mande. Byè Prestige la se li k ban m fyète. Pa ka tann moman sa pou m al danse. Wè bèl fanm tonbe depanse. Byè Prestige byen frape mwen pa negosye. Mande sa m fè yè swa mwen pa ka pale. Tout moun konnen Prestige nimewo 1. Li hot nan vil la, l ap mennen, se li mwen renmen. Ayiti cheri, èske w pare? Wikenn nan fenk kòmanse, w konnen m pral lage. Kenbe Prestige ou! Achte penti kreyòl pou Ayiti vin pi bèl. Wè mwen menm, m pentire an dansan. Kreyòl la swa. Veye, veye. Peyi Dayiti toujou anba menas. Siklòn, inondasyon ak tranbleman de tè. Lè moman sa yo rive, timoun yo pi an danje. Yo dwe toujou veye. Timoun lè gen siklòn avèk inondasyon, tande radyo epi fòk nou toujou swiv konsèy. Sa son priyorite pou lavi n ka pwoteje. Nou dwe toujou veye. Pa rete anba pye bwa, ni pa al nan janbe dlo k ap desann. Pa kanpe ni sou pon, pa kanpe ni sou pon, ni bò ravin. Non, pa benyen nan lapli, ni pa jwe nan lari. Timoun yo pa ret anba kay kraze, ni mache sou dekonb lè tranbleman tè. Lè gen dezas timoun yo, timoun yo vin pi frajil. Paske lè sa manke je ki pou voye je sou yo. Move je ka maspinen yo, fè kadejak sou timoun yo. Pran yo vann yo ak lòt peyi. Timoun fò n fè atansyon, paran fò n vijilan, vijilan. Leta se sou klou, si se vre yo se demen. Ann ba yo men lè yo bezwen. Veye, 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 veye. Chè telespektatè, nou an dirèk depi Broward Regional Stadium nan kad dezyèm edisyon Sa Pi Bon TV an e kote dezyèm rankont ke n ap pote pou ou sou televizyon an, ekip Broward Football Club li menm ki ap mennen devan ekip Okap lan yon gòl a 0. Nou santi nou kontan e pou nou resevwa 2, èske nou kapab di se envite de mak? Notre confrère Jacques L. de Bonenfant. Jacques, nou santi nou kontan pou nou retwouve ou sou plato de Sa Pi Bon TV. Bon, mèsi pou envitasyon sa e n ap salye tout spektatè yo. Mèsi byen Jacques. Nou akote, de kote de ma gauche, nou genyen notre confrère de la radio Fusion, Diclo, Diclos Hans. Hans, nou kontan pou nou resevwa ou nan televizyon peyi a, Sa Pi Bon TV. Mèsi Wilfried pou envitasyon an. M pwofite salye tout telespektatè Sa Pi Bon TV yo. Se yon plezi la pou m avè w sou televizyon an. E mèsi byen Hans. Jacques, n ap kòmanse avèk ou avan, piske lane dènyè ou te la nan premyè edisyon an, epi dezyèm edisyon an la, kote gen yon sòt de maryaj ki fèt avèk le sport et la musique. Wi, nou kwè nou wè gen yon evolisyon ki fèt nan chanpyona sa, kote ke lane dènyè nou te jwe nan yon ti stad toutafè redwi, men ane sa nou wè nou nan yon gwo stad, nou kapab di kote ke tout zanmi balon won yo, yo menm yo kapab vin vrèman egeye yo e sitou konnen la mizik e le foot. Ebyen yo gon trè bon maryaj ki yo fèt ansanm, se tankou se le cerveau et le langage. E mèsi byen Jacques. Hans, kisa dezyèm edisyon sa di ou? Wilfried, ankò yon fwa fò m raple ke m pa t la nan premyè edisyon an, men san dout m te rate anpil bagay. M te rate anpil bagay vi alò anbyans ki gen la a, e kalite foutbòl k ap jwe nan dezyèm edisyon an, epi maryaj ki gen antre la musique et le sport, m panse mwen menm e dezyèm edisyon an, mwen jiskaprezan òganizasyon an m satisfè 100 pou 100 avèk konpetisyon an, m panse twazyèm edisyon an petèt, se, m p ap di petèt, m panse twazyèm edisyon an pral yon lòt bagay, pral yon bagay eksepsyonèl, piske si pa egzanp ou remake ke premyè edisyon an genyen chalè sa a, genyen tout anbyans sa a, twazyèm nan, m pa bezwen di w kòman l pral ye. Mèsi byen Hans. Jacques, ou sot ap swiv premyè mitan rankont foutbòl sa a, ki se Okap Broward Football Club. E pou tout telespektatè de Sa Pi Bon TV yo ki ap swiv nou atravè lemond, ki resi, ki lèkti ke ou te arive fè okou de premye peryòd sa a? Bon, nan premyè mitan, nou te retwouve yon ekip Football Club de Bois Rode, yon ekip ki t ap vrèman jwe yon trè bo foutbòl, yon foutbòl de charme, kote ke mesye yo te rekipere, ebyen, tout bal yo. Ou kapab wè, si w ta fè statistik, ou t ap jwenn ke, ebyen, ekip Football Club de Bois Rode, li kontwole sitiyasyon an apeprè 60 pousan e Okap Ayisyen 40 pousan. E nou kwè ke ekip Okap lan li menm, nou pa t retwouve l vrèman nan premyè peryòd lan. kote ke ekip foutbòl klèb de Bwa Wod, li te, li t ap fè yon toka, nou kapab di sa, toka a la manyè, ebyen, du style, style, eskize nou, style sud-américain. E mesye yo, otomatikman ke Bwa Wod, eskize nou, Okap rekipere bal la, nan fraksyon de segond, yo arive rekipere bal lan, e se sa k fè ou kapab wè ekip Okap la, li te toujou an difikilte, ebyen, sitou nan dènyè kadè, nou ta kapab di, de la première période. Mèsi byen, Jacques. Kote nou pral gen dezyèm peryòd la, li menm, ki pral genyen pou kòmanse, Duclos, avan nou konkli, piske dezyèm peryòd la pral kòmanse, ki dènye mo ke ou genyen pou tout telespektatè yo? Alò, Wilfried, fòk mwen raple w, dènyè match ekip Okap la m te swiv ant Wolf Park e Cap Haïtien, Wolf Park te toujou ap pase boul, men Okap ki te trè, ekip kapwaz la ki te trè trè desiziv nan rankont lan, ki te genyen match foutbòl la. Men jodi a se diferan, Okap toujou kanpe, ekip Bwa Wòl FC a ki se, mwen menm m rele l Balenbe, toujou ap pase boul, men l ap pran gòl, m ta swete mwen menm match la li menm fini sou yon skò, petèt se pa sa k te pase dènyèman an. Mwen, Wilfried mèsi, se yon plezi m t avè w la a. Petèt yon lòt, Pòt la li menm, se televizyon pa nou. Duclos, nou remèsye ou, epi Jacques, se lakay ou, nou pa kapab di ke mo de la fin, nou kanmenm, nou ap retwouve w sou pe, Jacques, pou n kapab fè kòmantè konsènan de konpetisyon an e otou de sa ki ap pase nan dezyèm edisyon Sabi Bon TV Cup lan ki ap fèt di kote de Broward Regional Stadium. Nou pral resevwa, retwouve sou tab 1 an, Ti Jean Massa, vrèman, à vous. Ok. Ou chache telefòn Digicel ou, ou fè gout. Ou gen otomatikman on biyè milyon 20 gratis. Pou jwe biyè gratis sa, fè etwal 720 etwal antre 7 chif ou chwazi yo, djaz, pi voye l ale! Tiraj milyon 20 ap fèt chak vandredi. Li baze sou tiraj New York midi 20 an, kote w ap ka gen yon milyon goud kach k ap ogmante chak vandredi toutotan yon moun pa genyen! Men rezilta 7 chif milyon 20 tire sou loto midi New York la. Nimewo yo se, 6, 3, 9, 9, 8, 1, 4. Ou menm, sonje, chak fwa w chaje pou pi piti 20 goud sou telefòn Digicel ou, w a ka gen chans pou fè milyon 20 an tou. Fè vakans yo pi bèl ak Digicel. Pandan tout ete a, rete konekte ak fanmi w ak youn nan dènye telefòn Blue yo apati de 600 goud, taks tou ladan l. An nou ekstraòdinè! Digicel. se sa, nou bèl e byen retounen e pou dezyèm peryòd rankont foutbòl lan. E yon dezyèm peryòd e ki deja n kapab di e ki deja demare. E dezyèm peryòd lan deja demare, lè n konnen ekip Okap lan e ta e m kapab di ta pral anba yon gòl a 0 e genyen de chanjman ki opere nan kan ekip Okap lan kote e yo fè e rantre la e Alain Gustave Alain Gustave ki rantre Alain Gustave ki rantre e nan match foutbòl lan pou ekip Okap lan. E n ap gade la e genyen tou Oxima André e bitè patante ekip Okap lan e ki bèl e byen retounen e vin pote sipò l a ekip Okap lan. Wi. E balon pou ekip Okap lan avèk Balenbe ki degaje balon an. Se sa menm, ekip Balenbe a, jan w di l lan, ki vrèman pa nan batay paske yo fin wonfle moun kounye a la. Se byen Bwa Wod, talè m te di w B a, m te di w sa deja pou B a. Olye w di Bwa Wod Football Club ou ankò Balenbe. Byen serye. Balenbe. Se sa. Alors, à ne pas oublier, mesdames, messieurs, n'oublie pas, c'est bien Tijan Maraza, Vermont de lui, et Marvel, et sans oublier Hippolove. Hippolove, vrèman, lè telefòn li sone, se 2 zèdtan pou fè pale ladann, pa gen pwoblèm menm. Bon Jezi, pou sa pa retounen avèk telefòn minit lan ankò. Gade moun, gade moun. Wi, se sa. Antretan, n ap di w se yon bèl anbyans ki genyen deyò a la, kote Rara Lakay ap amize moun. Atansyon, danje pou ekip Okap lan. Le centre! Et mais non, intervention de la défense. Dégagement à qui mieux mieux. E kote mesye e kapwa yo. Antretan, atansyon, bagay Zidane. Zidane. Gen 2 chanjman ki fèt la tou pou latak. Alain Gustave rantre, Oxymar André rantre pou ekip Okap la. Men zen, Elzando Petando, atansyon, balon ap jwe oula! Quel crochet réalisé par Alain, e ti Alain, li jwe la, à ne pas oublier, son moun, moun Zenith renmen anpil, Alain Gustave sa, nou tout nou sonje. Se pa Zenith fè bon. Ey, m sonje bagay sa, avèk vis prezidan, e nou vle pale de mesye Nelson, ey, li pa pale pou l di yon mo pou l pa di Alain, paske Alain se kòm se pitit gason l li te ye, atansyon mesye, mesye l'arbitre. Abit asistan la, pa gen anje nan sa la non. E se sa, li di gen anje, nou pa gen pwoblèm avè l, à ne pas oublier, e madam mesye, yo di bagay lan, e pa bliye, e ti Jan Marasa, ebyen daprè sa règleman an di, se selon jijman abit lan, menm lè aprè ou mèt touye l, e depi l di balon pa gen gòl, pa gen gòl, ou mèt te rele Messi, ou mèt te rele Ronaldo, ou mèt te rele whatever moun ou te rele an, ebyen se abit lan ki pou deside, se li ki pou di gen gòl, se li ki pou di gen gòl, depi l di pa gen gòl, ou mèt sote, ou mèt ponpe ti Jan, pa gen gòl. E antretan fòk nou di ke nou wè gen yon jwè Bwa Wod la k ap fè dè mouvman e mesye Bwa Wod yo k ap prepare yo pou yo fè yon chanjman e nan rankont lan. E nou wè Bwa Wod e ki retounen nan match foutbòl la la mesye y ap chèche 2 0 a. Se egzakteman Benson Aurelien k ap Ti Jan, Ti Jan, se sa w pral di a wi. Men ou konnen mwen depi m wè yon bagay m pa ka pa di l, men se pa fòt mwen. M ap gade jwè Bwa Wod sa k ap chofe a kilòt sou li a, se pa ti kilòt, sa e kilòt. Ebyen serye. E se sa mesye, e Bwa Wod k ap mennen yon gòl a 0 vrèman sou ekip Okap la. Èske Okap ap jwenn egalizasyon la? E la le tir, men se yon balon ki pase e vrèman akote. E vrèman n ap jwe anviwon 5 minit nan dezyèm peryòd match foutbòl la. Wi, gen yon chanjman taktik ki fèt nan ekip Okap lan. Hercule Dosa 75 lan ki t ap jwe an pozisyon stopè la e yo panse ki kapab ede Okap sur le plan offensif. Yo fè Hercule monte e an pozisyon datakan akonpaye de Oxymar André. Alain Gustave vin twouve l nan mitan teren an pou vin pote sipò a Bruce Lee. Epi genyen Jacques Marie Saint-Fleur, akoz daj, m kapab di, e kapasite l pa pèmèt li, li retounen nan aryè santral lan pou al pote soutyen a Keno pou ranfòse ban defans lan. E m panse ke Fortinock li menm, Jacques Marie Saint-Fleur li menm, li pridan anpil, lè n konnen li kapab fè nenpòt reyaksyon ki kapab pèmèt ekip Okap la kapab pran yon katon oubyen pou ta kapab jwe an enferyorite nimerik. Se sa l ye menm, pa gen pwoblèm. Ou egzakteman sou sa pi bon TV w ap swiv rankont ki genyen entre la formation capoise et la formation Broward Football Club. Le dossard 20 de la formation Broward, il prend le champ. Danger pour Okap. Le dossard 11 de la formation Broward. Hey, retire kò w, pitit gason m, retire kò w. Sa fè 2. Benson, Benson, Benson. Benson sa pa bon, men pa gen jwè ki te rive pou te mete balon nan filè a. N ap gade le dossard 8 de la formation capoise de football, les hommes de Henri Christophe. Mesye a prale la, il prend le champ du jeu. L ap brase boul, n ap gade Zidane, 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 misye gon bèl touch de bal mesye. Èske misye ap met frap lan? Ey, ey, gade yon bagay gadyen t ap ban mwen la non mesye. Gade yon bagay misye t ap ban mwen, piske m t ap renmen sa anpil, men l pa rive. Pa pale, pa pale, pa pale, piske m p ap di sa k fèt la, nou deja wè l. Antouka, misye t ap ban m yon kout Valdes. M sonje yon lè, m sonje yon lè m t ap gade yon Barcelone, Puyol bay Valdes yon pas, epi Valdes fè yon fay balon antre nan filè mesye. Gade traka mesye! Antouka fè bon m pa pale anpil, m pa nan tripotay se boul m vin bay, m pa nan Barcelone la kounya. Benson, il ouvre la balle à droite, le dossard de la formation Broward, mesye ap woule balon. Mesye ap woule balon, misye rele Stanley Guirand, Stanley ouvri l pou dosa 10 lan, misye rele Brenston, balon pèdi, atansyon, gadyen an degaje balon an touch, misye rele Martinez, Martinez Saül le dosa 22 de la formation Broward, apre sa, te ka gen plis bagay, te ka gon ti sik anplis nan kafe a, te ka gon ti sik, piske mesye Okap yo te kapab jwenn egalizasyon yo, poukwa pou n pa di ouvèti. Skò a bò kote pa yo egzakteman, piske mesye Broward yo ap mennen yon gòl a 0. Balon egzakteman avèk kiyès? Le dossard 35, èske ouvri pou Zidane, ouvri pou Zidane, se sa misye fè menm, piske misye gon bèl touche bal, li fè pas janm nan, ey, sa va pase, petèt yon lòt fwa, misye di petèt sa ka, yon lòt ka bon wi, men misye sa p ap pase mesye, sa pa pase, Zidane fè rantre nan jeu la, Zidane tèlman prese, mesye Okap yo prese, misye fè sant lan. Dégagement de la tête, balon an egzakteman nan mwatye teren ekip Broward lan, le 240, misye ap pran chan de jeu la pou la fòmasyon kapwaz, yo fè fot sou li, wi gen fot abit la, le 211 de la fòmasyon Broward, misye rele Ismaël Célestin, balon jwe rapidman, mesye gad gwosè yon nimewo non mesye, m sonje chanpyona Itali a wi, Martinez kapte balon l, te kapab gen danje sou sa, m sonje chanpyona Itali a, wap gade Ronaldinho parèt an eta la jwe nan Milan, misye pote nimewo 80. Robinho parèt nan Milan, li pote 70. Antonio Cassano, m kwè misye pote 99. Gade yon pawòl anpil, gade yon koze nan ba yo non mesye. Gade yon koze, antouka èske gen fot? Èske gen fot? Wi son tak pwòp, wi egzakteman. E Benson te fè fot sou jwè, bon se misye te fè fot sou jwè. Egzakteman jwè Okap lan, balon an nan pwòp mwatye teren kapwa yo, lèzòm de Christophe, le 299, misye retounen balon an, ey, pitit gason w ap jwe ak dife wi, jan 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 ti jan marasa te di l lan, jan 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 ti jan marasa te di l lan, yo di konsa, moun pa jwe ak dife, paske depi w fè pas an retrè devan kan, egzakteman, sa ti bwa w ap jwe, w ap jwe ak dife, lè w gade w ka tande on ti kras tizon dife pati, sa w tande a e pa BIC non lè m di tizon dife a, on tizon dife pati, epi kay boule, sa w tande a balon nan filè, rantre touch, pral gen yon chanjman la egzakteman, se avèk Ismaël, Ismaël ki sòti, epi Ismaël ap antre, epi yo retire egzakteman ti bonòm ki rele Wensley an, se Ismaël Celestin, oh se 2 Ismaël wi. Ismaël Celestin ap sòti. Ismaël dosa 11 sòti, Ismaël dosa 12 rantre. E n ap mande SMVP ou kapab rejwenn nou toutalè. Balon pou ekip. Ok, pa gen pwoblèm. Balon pou ekip Balenbe an. Se plito ekip nou, lè n di Balenbe, n kapab di Balenbe tou. Men paske yo di se ekip moun Balenbe ki mèt ekip sa. Men yo rele l Bwa Wod Football Club. Gad pas eksteryè de Alain Gustave lan. Men balon anlè pa gen mèt. Balon pral kouvèti avèk Mackendy ki fè kout tèt lan retrè. Ki kite l pou Lesens Petit. Lesens Petit, gwo gadyen devan bò Letènèl. Li jwe avèk Bruce Reno. Bruce Reno kapab fè long bal la pou li pou m pale de 167 la, ki repon o non de Oxima André, men balon te rekipere pa defans ekip Bwa Wod lan, yo genyen balon nan pwòp kan ekip Okap lan, li kapab pèdi balon an, non l pa pèdi l, li fè pas an pozisyon avanse, Benson te an pozisyon avanse pou ekip Bwa Wod lan, abit asistan jij de lin nan, li menm li leve drapo l, li bay avantaj la a ekip Okap lan, e Mackendy pral relanse balon an, se Keno k fè l avèk Bruce Reno, Bruce Reno kapab jwe avèk Ricardo, wi se sa l fè sou bò goch lan, Ricardo gade Zidane, non li remèt li a Wisly, Wisly kapab jwe pou Ricardo pou Zidane, wi l bay Zidane li, Zidane genyen l, li fè kwochè l antre anndan, li fè ti pas lan deyò pou Oxima, Elisma pito, Oxima antre, sa l fè, li pran balon an, mezantant antre, se abit sa gen labit, sa gen labit. Oh abit! Se mwen menm sa m pa konprann li vre. Abit m panse se anndan kare a wi. Genlè la abit lan di se deyò ke yo te pran Oxima André alòske m te gentan wè Oxima André anndan kare a. Nou genyen la avèk nou la antretan nou genyen la yon konfrè avèk Lima, misye rele Lima, misye apèn parèt nan studio an la ti jan, fòk nou di ke Se yon plezi pou nou avèk Lima. Lima, bonswa, sa pi bon sa pi. Bonswa, bonswa telespektatè, telespektatris Sa Pi Bon TV, bonswa avèk Ti Jan, bonswa avèk de staff Sa Pi Bon TV an k ap fè yon bèl travay, k ap fè yon travay serye paske spò, nou konnen spò, lamizik, se kilti e mèsi pou bèl travay sa n ap fè ki pa ankò fasil e mete rann yon chanpyona posib konsa e ap bay chanpyona sa sou televizyon, fè l pase e moun ki pa ka fè deplasman pote l lakay li ba yo epi eksplike match la. Se pa yon djòb ki osi fasil men mesye felisitasyon kanmenm. Mèsi anpil Lima. Egzakteman ekip Okap la jwenn yon kou fran eyy balon an pa pase dezyèm e mesye m pa konprann menm m pa konprann sa dosa 67 la fè misye se Vibert. Non se Oxima André. Oxima André mèsi Oxima André m pa konprann sa misye ban mwen an menm alò byen ke baraj lan pa egzakteman 9 mèt 15 men misye te ka fè yon misye te ka fè mye ti jan misye te ka fè mye e le pire misye jwenn dezyèm balon an dezyèm bal lan misye voye l deyò se yon balon ki degaje avèk Ronald Cherfils pou la fòmasyon Exactement Bwawad de football le 299 misye pèdi balon an balon anlè pa gen mèt balon an pou ekip kapwaz lan les hommes de Christophe yap pwolonje desann misye fè transvèsal la la misye di kow kenbe sa nan men w misye ap pran le chan misye fè pas lan pa bon le 208 de la fòmasyon Bwawad li ouvri a goch oh mesye genlè grenn gòl la ap tou kole piga nèg yo dim grenn gòl la ta tou kole non piga nèg yo dim sa antouka woy trè byen pitit gason m misye konn jwe football tout bon epa sèlman Mezanmi gadon fot sa merite katon wi sa merite katon ti nonm ap pran katon mesye sa fèm mal map salye zanmi pam Skendy ki fèk arive nan studio la gad janl fre mesye gad janl fre. Ti Jan fòm di n tou paske match la se yon match ki vrèman kontak e si nap gade n kap wè ekip Okap la e n konnen se yon ekip ki pase de prezantasyon men Bwawod ap jwe yon sistèm paske Bwawod wè Okap pa pase balon anndan Okap pase balon plis sou lèl e Okap ap pwofite Zidane. Okap ap pwofite lèl Zidane nan e ekip Bwa Wod la y ap jwe entèlijaman paske yo kite Okap fè jwèt la nan pwòp mwatye tèren pa Okap lan men kan il saji ke Okap ap franchi chan de je pa yo ap rive nan mwatye tèren an yo fè yo fè kontak la yo fè kontak la yo pran balon an donk Okap gen pou devwa kounye a la paske m vin remake yon bagay anndan ekip Bwa Wod lan pa tèlman solid prèske yo plis anvizaje de deyò paske Okap ap pase balon deyò. Coach Okap la ta sipoze fè Okap pase balon an anndan pou Zidane e pou Okap ka fè finish lan e se swa rantre Zidane anndan oubyen rantre yon moun anndan, yon bon 6 oubyen yon bon 10 ki gen yon bèl touch de bal ki ka alimante Zidane e se si m panse a lèd de konbinezon sa a Okap ka jwenn egalizasyon. Ey gon danje ki la atansyon atansyon le danje a toujou la balon degaje avèk ekip Okap lan mesye ap batay la danje pou Broward balon pèdi balon pèdi gad woyy gad yon ti bagay misye banm wi le 203 mesye konn jwe foutbòl tout bon ti jan marasa ou gon bagay ou tap di egzakteman byen ke m wè. Fermon Delui avèk Ipo Love m pa konprann mesye yo menm yow mesye gason pa konn nan chichichi non gason pa konn nan chichichi si w nan chichichi talè wa di m ou pa rele Fermon ankò se Fermond. Ou pa rele Fermond ankò, se Fermond. Pa poze m kesyon pawòl anpil, m pa ba w blag, se pa ri pou w ap ri Fermond. Balon ap brase, egzakteman ekip Bwa Wòd lan rekipere avèk jwè lan, ti nonm Bob Marley a. Oh mesye gad yon bagay l ap fè, gen fot sou li, balon an di, abit la di jwe boul, leve pou met boul nan je w pitit gason m. Balon jwe pou Zidane, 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 Zidane. Oh gad yon bèl bagay li fè! Èske gen gòl? Èske gen gòl? Oh non! Ou pa ta fè m sa! Se pral yon 6 mèt. Fòk mwen raple w ti jan. Ti jan, gon seri de medam, fò w siveye byen wi. Lè w ap pase nan lari a pou w tande sa y ap di. Lè w premye moun pase yo di w sa bon. Lè se Ti Jan Marasa, lè se Ipolòv, lè se Marvel Mike, lè se Fermond Delui, yo gade yo di sa pi bon. M pa konn poukisa, men se yon seri de moun ki konn, ki gen bon gou. Y ap gade egzakteman si ou byen fre, w byen kanpe, e kijan w mache. M pa bezwen di w pou w ta gade frechè. Balon egzakteman nan kan ekip Okap la. Se pral yon touch pou ekip Okap lan. Yo fè l egzakteman. Ey, sa k pase gon jwè Bwawèd ki ret atè. E se kiyès egzakteman? Y ap fè chanjman. Wi, y ap fè chanjman. Se le dossard 6 de la formation Bwawèd. Misye rele, misye egzakteman, misye rele, bon, le dossard 5 alò. Misye rele Voltaire Jean Ismaël. E yo pral fè yo pral fè yon chanjman la, e mesye ekip Okap yo tou ap fè yon chanjman, e nou wè coach la k ap pase konsin, misye ap di. Èske ekip Okap la se milye tèren, anndan tèren an l pral ranfòse oubyen èske se atakan yo l ap oubyen se yon chanjman pòs pou pòs? Oubyen èske l ap retire yon defansè pou l mete yon atakan? Paske li bezwen fè gòl, l ap chache gòl, èske ki tip de chanjman coach Okap lan pral fè? Retire yon defansè mete yon atakan la. Retire yon defansè mete yon atakan la ka pi danjere pou ekip Okap la toujou wi. Paske mesye Broward yo plis gen finish. Nèg yo plis reyalist ke mesye paske lè ou ka remake lè balon an egzakteman pou ekip Broward lan. Broward pote plis danje ke Okap. That's it. Sa vle di yo. Paske lè Broward gen balon, ou wè Broward plis anvi rive nan kan Okap la ke Okap rive nan kan Broward lan. Paske lè Broward gen balon, Broward pote plis danje e danje Okap, danje Broward yo pi konjige ke konjire ke Okap. Jiska mentnan m panse ke ekip Okap lan ta sipoze fon chanjman si y ap gen pou yo fè l nan mitan teren an. Mitan teren an, m wè mitan teren an gen anpil moun ladan l. Nou gen Alain Gustave. Mesye, laj ap pran nèg yo mesye. Se laj wi, se yon kesyon de laj. Avèk Bruce-Lee Renaud ki nan mitan teren an. N ap gade jwèt la. Sa abit lan di, abit lan di te gen fot. E li bay, poukisa abit la pa kite prensip davantaj la jwe? Frè m, fò m di w sa, fò m di w sa tou, lè n ap gade Ti Jan Marasa e Djwed lan e ekip Bwa Wod lan, li vin wè gon feblès non sèlman anndan tèren ekip Okap la e lateral goch Okap la, m santi ke l ap byen lage. E se si se sa ke Djed lan wè, nimewo 35 lan, li pèsiste, li peze, chak lè l pran balon an, li vle kouri avèk lateral goch lan. Paske l santi. Se Wensley Saint Louis. Wensley Saint Louis, se rezon sa depi l jwenn balon an, li plis anvi kouri avèk lateral goch Okap lan, paske l santi gon lateral goch la, gon feblès. Gon feblès la, gon Pa gen pwoblèm, pyès zanmi pa m. E balon pou ekip Okap lan, avèk Zidane ki soti nèt, ki dekale sou zèl lan. Zidane ou kenbe kò pitit gason m Zidane. Zidane ale eseye dèyè penal lan. Sa abit lan di, similasyon pou Zidane. Similasyon Zidane pa vin fè m sa. Zidane, si Zidane pran katon jòn ankò, se katon wouj. Wi, katon jòn pou Zidane. Dezyèm katon jòn pou Zidane, se katon wouj. Non, abit la, abit la, abit la fè yon jès entèlijan la. Abit la fè yon jès entèlijan la, l wè ke li bay katon, katon jòn nan se katon wouj dirèk. Ta se ke l antre l. Abit la rantre l, wi, se sa, pa gen pwoblèm. Bwavo abit. Mesye, mesye, gon bagay wi, gon prensip nan foutbòl la, depi w rale katon an fòk ou bay li. Wi, paske depi abit la foure men nan, depi abit la foure men nan pòch li, li pap ba w kòb. Li poko rale l, li nan men l, li poko rale l. Paske, bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, katon an te nan men l, li pa t rale l mesye. Li gade kat li. Depi abit la foure men nan pòch li, li pap ba w kòb, li pap ba w lamen. Mesye banm, an nou klarifye sa byen. Nou wè sa l fè a se yon similasyon li ye ki pa yon gra, yon fot envolontè. E ki pa yon fot, ki pa yon fot m ka di ki volontè oubyen e ki pa yon bagay ki fè sou yon moun. Ki pa merite yon ekspilsyon. Pouvi ke misye gentan, Zidane gen katon jòn nan, li gade kat li, li wè Zidane te gentan gen katon jòn, E si l bay katon jòn sa pou sikilasyon an ki egal a katon wouj, li di non, li pa ka retire Zidane nan jwèt la konsa, li ba Zidane obsèvasyon an. Kounye a, si Zidane ta fè sa ankò, kounye a la, li kapab bay katon jòn nan. Felisitasyon pou abit la, felisitasyon pou abit la. Wi, m di abit la, m di m bat bravo pou abit la, entèlijaman abit la gentan wè ke sa ta pral peze lou pou ekip Okap lan tou, e pou wè ke yon jwè a pral pran yon katon pou yon similasyon, epi kapab pèmèt ou jwe an E se pa nenpòt ki jwè, se yon jwè k ap pot balon, k ap pot danje nan kan advès lan. Wi, se sa, pa gen pwoblèm pyès. Balon avèk Zidane, an palan de lou nou wè, an palan de lou nou wè ke pa gen pwoblèm. Zidane jwe nan aks tèren an avèk Alain Gustave. Alain Gustave kapab balanse pou Oxima. Oxima si w fè erè, Oxima ka bon sou w pitit gason m. E kout tèt la degaje an touch. Oxima prese. Ekip Okap lan ba mouvman. Li jwe avèk Hercule. Men entèsepsyon defans. Wouuuuh! Sa menm merite katon abit lan di jwe boul. Prensip davantaj. Balon jwe avèk Alain. Alain pou Bruce Jwe ladwat Bruce Lee. Talonnad de Bruce pou Alain. Alain balanse ladwat nèt avèk Mackenzie. Sa Mackenzie fè? Teleskopaj. Balon sòti an touch. Men touch pou ki moun? Abit asistan di tout pou touch pou Bwa Wod. Bwa Wod gen kontwòl sitiyasyon toujou. Nou kòmanse santi ekip Okap la vle antre nan boul. Ekip Okap la ap chèche wè kòman yo ta kapab antre nan match foutbòl lan. Paske y ap mennen sou yo yon gòl a 0. Ou sou sapibonTV.com, televizyon k pi klere a, an dirèk depi Regional Park. Balon kout tèt defansiv pa Reno, Reno, men yo mete Wisly nan sandwich, yo mete Wisly nan sandwich. Abit lan di, abit lan di fot pou Okap. Okap prese Letènèl. Ekip Okap la ba yon grenn gòl a 0. Ou menm ki fenk branche nou, Keno sou balon an nan ren tèren an. Li jwe avèk Ricardo. Ricardo sa abit lan di, abit lan di plase balon kote fot lan te fèt lan. Pa gen piyay k ap bay la, pa gen piyay k ap bay. Bruce Lee jwe balon an, li mouri jwèt lan, li balanse l pou Zidane. Zidane fòmasyon lapòt nan kontinye. Sa l ap fè? Lapòt nan devasyon, kapab fè sòs si l fè l ka bon. Gadyen an degaje, ki moun ki la? Degajman defans ekip Bwa Wod lan. Mackendy kapab rekipere pou Okap sou bò dwat lan. Men balon te gentan sòti rapidman. Mackendy prese, li jwe avèk Alain Gustave ki mouri jwèt lan. Yon balon an retrè pou Mackendy. Danje pou Bwa Wod. Men danje a konjire pa defans lan. Byen jwe sa pitit gason m. Se Ronald Cherfils. Ronald, Ronald kondwi balon an sòti deyò. E se pral yon 5 mèt 50. Balen Football Club Bwa Wod lan pa prese. Gadyen an, èske se Martinez? Martinez kenbe balon l. Li pral plase balon an nan 5 mèt 50 lan. Li pral degaje l. Wi, l degaje balon pi lwen lakay. Balon anlè pa gen mèt. Mackendy fè kout tèt lan. Èske se yon balon k ap sòti? Wi, l sòti an touch. N ap jwe la. E dezyèm mitan an, toujou yon gòl a 0 an favè ekip Bwa Wod Football Club la. Antouka, tèt Marco Makajou cho la. Kote w prale oh, nan Bwa Wod nou prale. Se la. Oh. Fèmou. Fèmou, ou genlè te lekòl Mè Boudon. Madam, mesye, m pa Fofo, ni m pa Fafa. Ey, m se Fermo de Louis. Nèg ki pi sexy nan vil la, pa gen pwoblèm menm. E toujou, e restera toujours. E se sa. Atansyon, bal lanse an avan. E Fermo de Louis, Ipolò, pa gen pwoblèm. Kot mesye sa pral la? Men longè janm mesye a. Ba li kou! E pa gen pwoblèm menm. Met granmoun sou, met granmoun sou, met granmoun sou. E se sa. Lè l raje, l ap vole devan. Atansyon, danje pou les Espeti. E men non, bal rate pa la defans. Yon dezyèm bal e pou la fòmasyon Bwa Wod Football Club. Football Club, se yon balon ki sòti an touch. Se pral yon kònè de preferans. Mèsi anpil, zanmi pa m. Kònè bwote trè rapidman. Le dosa 5 la frap kont les Espeti, men balon an pase akote. Se pral yon remiz o pwofi de ekip Okap la. Se piga nèg yo di m kouri mesye. Okap gen pwoblèm wi. Gad lajè yon kan. Moun Okap yo frèt tankou yon mab wi la mesye. Gade moun Okap yo, yo frèt tankou yon mab. Antouka kote Tinòk mesye. Tinòk di l pap pale nan radyo ankò non. Tinòk di l pap pale nan radyo ankò. N ap pati avèk ekip Okap la k genyen l la. Yo genyen l, long bal an avan, èske jwè Okap la pase? Men non, se pòtye Bwa Wod la kalmeman, misye pran tout tan li, gade, gade sa l fè, Martinez, li jwe balon an la, misye pral fè yon lon degajman, e Lodo sa 22 Martinez, wi, misye ki anpeche pa jwè Okap la, e misye fè yon lon degajman an avan, e dezyèm bal pou Reno Brusly, men ni, bon Reno Brusly a te ka mete yon gwo do pye la wi mesye. Bon bon Reno Brusly a te ka mete yon gwo do pye epi l fè mouch nan kan Martinez k ap fè chèlbè la. N ap pati avèk mesye Okap yo. O Letènèl, lè a kòmanse ale la wi sou nou mesye Okap yo. Se Bwa Wod ki genyen l. La pas an avan, balon sòti an touch. Balon sòti an touch, se pral yon antre de touch. Trè rapidman. teknikman pou Reno, Reno fè l pou yon patenè, atansyon, se Okap ki genyen l la, Zidane fè moun wè w la ZZ, fè moun wè w la patri an danje ZZ, dezyèm bal se pou donk Martinez de Bwa Wod Football Club, li pran tout tan l, gade, gade kòman l fè l, misye ki pral fè yon degajman, vrèman e Fèmon e nou kapab di ke e se toujou yon gòl a 0 pou Bwa Wod, alòske jwè Okap yo y ap reklame katon pou Martinez k ap fè tan pase. Atansyon, dezyèm bal se pou ekip Okap la, Kapwa yo ki gen balon an la. Èske y ap jwenn egalizasyon sou aksyon sa a? Yo balanse l nètman an avan. Men Tinòk, Tinòk genyen l. Wi, Tinòk jwe a letènèl. Pwoblèm fizik, mesye, n ka konprann sa, mesye. Tinòk ap jwe nan. E wi, Oxima André, e vrèman, e misye ki bloke balon an, men se kòmsi m ta di w li bloke l pou jwè Bwa Wod la, èske gen danje la? Men non, pa ka gen danje, Lesès Peti, kalmeman, li degaje agoch, atansyon, sa se Reno, Reno, la pas, e se pou donk Alain Gustave, men Gustave, e moun Okap, o Letènèl, ekip Okap la ki genyen l, yo fè l an retrè avèk Reno, fon bagay Reno, fon bagay byen serye, ekip Okap la k ap pati la, yo genyen l toujou, y ap eseye rale mesye Bwa Wod yo, mesye Bwa Wod yo di mache pran m, mwen p ap mache sou ou, danje pou Okap, danje pou Bwa Wod, danje pou Bwa Wod, si sòti se kònè, balon sòti an kònè, se pral yon kònè o pwofi de ekip Okap la, televizyon an pa lòt, se sa pi bon TV ke l ye, se sa pi bon TV ke l ye wi, nou an dirèk depi Bwa Wod Central Regional Stadium, e ou menm ki lakay ou, w ap swiv televizyon peyi a, e se Ti Jan Marasa, Marvel, Fèmon Delwi, Ipolòv, n ap ba yo boul, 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 n ap ba yo boul. Gade boul, tande boul, gade boul, tande boul, gade boul, tande boul, Ipolòv. E wi se sa madam mesye yon kònè pral bote de la goch vè la dwat e nou kapab di pandan ke yap gade kan e fò de preferans nap gade Zidane kitel de preferans se la dwat vè la goch li prale paske nou wè Zidane retire kòl kotel te ye a e pa gen pwoblèm madam mesye wi ou byen branche wap byen sèvi pa gen pwoblèm e pouvi ke nou menm e nou la e nap fè sa e jan ke w vlel la jan ke w mandel lan plezi gaye nèt e touswit apre rankont lan nou pral gade sa 5 etwal pral pote e nou pral gade sa 5 etwal pral pote touswit apre rankont lan pandan rara lakay tap kreye anbyans e gen nèg ki manke eyy pa fin fè match la wi antretan a gon chanjman la nan kan fòmasyon. Tankou ki nèg Fèmon? Fèmon, gen yon lè fòk mesye yo, gen lè fò nou bay rara lakay pèfòme pandan tout nwit lan wi paske mesye sa yo, yo gen konpa wi. Wi se sa, e jan m tap di w talè an pa bliye nèg yo se mizik yap fè, e se jan ke anpil moun te konn di l otrefwa, e atansyon, gadyen de pa jwe anyen men non! E balon an sòti but. Sa son sòti krab wi, depi w sòti w pa jwenn anyen sòti krab. Wi se sa l ye, eyy 2 dan devan epi 4 pat la ret dèyè pa gen pwoblèm sa fè 8 e nou ka konprann sitiyasyon atansyon Martinez e li e li pral 2 dan devan 4 pat ret anlè sa fè 8. Sa fè 8 pase fò lòt 4 fò lòt fò lòt fò lòt fò lòt 4 la ret fò lòt fò lòt 4 la ret atè monchè e se sa ou ka konprann sitiyasyon an. Ou trè entèlijant. Se byen sa mesye a di m entèlijant m ka konprann li. Ekskize m demwazèl la demwazèl la pou Okap. Ankò yon fwa Benson. Benson! Misye pwouve ke l konn jwe foutbòl tout bon mesye. Mesye Tinò kite radyo. Jan l te di a l ap kite l pap janm pale nan radyo ankò non. Èske se vre Ipo? Alò ke, alò mesye, alò ke mesye, nou ka, nou ka konnen gen anpil moun la, gen tout, gen divès relijyon, men e gon bagay nan legliz katolik yo konn fè madam mesye, epi nou konnen kote yo rele Tout bagay fini. Se sa ki rive Okap la. Atansyon, men match la poko fini. Ey, 2 0, ou pa gen boul, ou pa gen aksyon. Men Zidane fou kreye yon bagay. Ey, li t ap kreye yon bagay. Li t ap kreye yon bagay, madam mesye. Ey, Zinedine Zidane. Ey, men li menm li rele tèt li Zo Zidane. Se konsa li rele tèt li Zo Zidane. Mouvman misye al tante fè a, nou konnen ZZ te konn renmen fè yo tou anpil. Wi se sa Tonton, men mouche Reno wi, eyy misye li menm ki vrèman pa reyisi nan vil, daprè Fermont Deluy, eyy nap di lòt mesye ki tap jwe talè a, se te byen e misye Eso, on lòt nèg ankò ki tap jwe avèk dosa 18 lan wi, nan ekip e nan ekip Latibonit lan wi, e nap di misye vrèman pa reyisi tou, tout nèg sa yo te pase yo al fè staj, eyy nan lakou Ewòp, anyen pat mòde, long bal an avan, antretan balon sa pa bon, dezyèm bal lan, nap gade le sans peti, gade yon bèl match ki pral jwe la dimanch kap vin lòt lòt dimanch wi e kote ke ekip ekip Okap lan pral jwe e kontre e fòmasyon e Latibonit lan, sètadi ke moun ki vle kalifye an, moun ki vle kalifye an li menm li oblije e fè yon viktwa, atansyon eyy Ti Alen, Ti Alen, li abit la ranje kò w, ou pa vitriye, rale kò w abit lan, ou pa vitriye, atansyon, balon an wi, wi, e se sa, antretan, balon jwe o milye di teren, e pou la fòmasyon Kapwazè Foutbòl, yo prale la toujou, eyy, kote swa, men non, li mache sou li, eyy, li mache sou li, e sou konn se lè moun ap pile e fèy kasav, atansyon le tir, eyy, li ranje l pou li, wi, o Letènèl, Jezi de Nazarèt, ala bon ou bon, eyy, atansyon, nou tout nou konnen, Ayisyen pa respekte ala, Ayisyen pa respekte ala, eyy, ala nou konnen lòt moun yo di, ala ou bon, ala ou, ala, ala, ala ou mèveye. Pwoblèm pou Okap. Atansyon, eyy, pa gen gòl, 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 paske Lesès Peti fè kouvèti a jan m bezwen nan, m te fè kout gadyen tou mwen menm. Benson sa vin pou bon mesye. M te fè kout gadyen tou, e m te fè kout gadyen tou, e se sa, antretan dam sa k ap mache a la, li sanble tèt koupe avèk Fernand Hilaire. E Fèmon, sa w al chache la? Wi se sa, dam sa k ap mache, e si se te je m ye la? Wi si te je m ye la? Wi se la je m ye. Fèmon se 2 pelouz li gen, men pelouz kote jwè a ap jwe a, epi gon lòt ti piti devan la kote y ap vann nan. E mwen tout je fèm fè Wi se sa li, oh Letènèl, Jezi de Nazarèt! Ah non, non. Ala ou bon, e ala ou mèveye! M te vle vire zye m wi men sa twò bon. Eyy, sa pi bon! Ey mezanmi! Fernand Hilaire a mesye! Eyy, ala fi te konn make gòl papa! Men gen moun, gon moun, gon moun ki te konn ba l anpil pas, yo rele l Marie Violanor. Eyy, ala fanm te konn bay pas papa! Eyy, Fanm sa di w, pa gen kesyon de bon gadyen nan penalite. Pa gen kesyon de bon gadyen. Se movè tirè k genyen. Epi l di Fèmon kanpe ba gòl la la. Si w vle wa kenbe sa w ka kenbe. Eyy, li choute nenpòt 5 sou mwen m pa wè kote balon an pase. Balon ap jwe. Lè fini li di Fèmon blan pran ayisyen plan. Pa poze m kesyon. Balon ap jwe avèk Martinez ki pran balon k al nan kwen ansanm avè l. Li rele mesye vin pale. Ann fè lè. Antretan, Ti Jan, n ap di moun Okap yo, yo pran nan, eyy, KOU, kou. E KOU kou e gad danse medam yo ba men rara eyy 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 Gade kòman l fè l e se sa madam mesye Gade kòman l fè l mesye Antouka Fè deplasman Antouka e mesye Okap yo ka granmoun gen lòd ka timoun gen lòd wi Ou pa ka antre nan lakou a konsa konsa Ou pa ka antre nan lakou a san w pa frape mesye Yo te di Bwa Wot se timoun li ye Antouka Okap gen pwoblèm Abit la di pa gen fot Ann brase brase, sa se Bwawot ki genyen l la, yo balanse l nètman agoch, byen jwe, men ni, Bwawot genyen l la, èske yo pral fè 3 0 a pou yo tou fini avèk ekip Okap la, byen serye, Okap gen pwoblèm, Ti Nòk pap pale nan radyo ankò, atansyon, Bwawot genyen l, la pas sou le kote dwa, fè yon bagay ou menm, w ak gwo nimewo sa nan do w, fè yon bagay ti gason, men ni, gade kòman yo fè l, yo fè pas an avan. Dégagement de la défense capoise, dezyèm bal pou ekip Okap la k ap eseye sòti la, yo genyen l toujou, e yo genyen l toujou, on dirè se yo k ap mennen, mesye Okap yo. Mesye, gen yon oditè ki, gen yon telespektatè ki ekri m la. Wi, alò fòk m di nou, oditè sa di konsa, telespektatè sa di konsa, e se sa. E se sa n ap di nou, li di fò n fè trè atansyon lè n ap pwononse bagay nou, fòk nou sispann di sa n ap di an, li pa renmen mo a n ap di o, n ap di o wi, e bwa wod kale, fò n pwononse bagay la byen, bwa wod kapab bat, li pa ka kale, se sa pou nou di, m pa konn, gen yon pwoblèm mesye. Men pwoblèm, men pwoblèm, men pwoblèm, men pwoblèm. Antouka, e zanmi telespektatè yo, nou pral fè yon gwo kout pwojektè la, byen serye, ret branche televizyon an, men sa k rele teknik, men sa k rele televizyon. Se mwen k sot deyò a la, e se mwen k pou ta di w kijan sa ye. Mezanmi tèt chaje. Kòman sa ye o? Non, twò, mezanmi. Kòman sa ye? Kòman sa, pandan gadyen deyò a la, e mesye a di l pou di kòman sa ye. M ap chèche. Kòman sa ye mesye Marvel? M p ap bon nèg manti mesye, yo gon bagay, gon bagay yo rele gran lakou. Gran lakou, e genlè se li menm ki deyò a la, paske jan rara lakay lage la a, mesye m p ap bon nèg manti, li pa t sa, li pa t sa nenpòt. 60 000 a lè. M toutafè dakò avè w, nou sot di l la, ka granmoun gen lòd, ka timoun gen lòd. E sa k ap pase ekip Kapwaz la la? Èske gen gòl? Pa gen gòl! Pa gen gòl! Byen serye, vrèman. E yon lòt kònè ankò pou ekip ekip Okap la. E n ap gade ZZ. ZZ, ZZ frèl frèl. Gade misye. Antretan, n ap di rara lakay genlè e pou Bwa Wod paske mesye Bwa Wod yo tèlman ap danse tou. E nou kapab remake mesye Bwa Wod yo, y ap danse pandan ke yo chita sou ban pa gen pwoblèm. Anpil mouvman anndan sifas de reparasyon an. E kout tèt de la defans. Dezyèm bal lan, wi l oblije dòmi l. E pa fè, pa fè, pa fè sa. Atansyon, pou mwen menm te gen òje. E te gen òje pou mwen menm, men abit lan di bay asistan. Oh la! Men l ap fè chèlbè wi. Men l ap fè chèlbè. Antretan, antretan, Okap pran nan danje la men twazyèm gòl lan. Wouuyy! Men twazyèm, eyy, eyy. Antretan asistan an te di e gen òje. Men si l te gad lòt bò a, l t ap wè gon jwè Okap ki prèske mouri lòt bò an. E si m te nan plas yo, m t ap rele 911. E misye ap kriye, misye ap kriye. Gade kòman l kanpe l bay teren an do l. M pa konn sa k ap pase mesye a. Se byen le 204 de la formation capoise de football. Li gèlè fè, kon di nèg la di a, li gèlè fè yon fouli nan zepòl goch li. Gade yon pwoblèm. Balon ap jwe avèk mouche Alain. E non, se pa li menm non. Kòman yo rele mesye sa ankò? Atansyon, gòl ki p ap kite l sòti. Antretan, n ap di ke. Sa e sou bòdè l ye, nan nèg bòdè konsa. M ap di, pa okipe l. Pa okipe l. Premye match la, li te gen pa fòfè. Dezyèm match la, yo fè yon konplo. Twazyèm match la, l ap bat li. Men, e, n ap di se katriyèm match lan, li pral kont jòj. Nan demi final la, li pral kont jòj. Nan demi final la, li pral kont jòj. Ak ki ekip l ap kwaze? Wouy! Oh, je ne sais pas. Eh, je ne sais pas. Gade yon bagay malè anba. Ey, antretan se yon bagay malè, plen bagay malè nan pak la la. E m renmen lè bèl moun, pase bèl, yo di w bèl moun se malè, mwen m renmen gad malè. E wi, m renmen gad malè. Wi, bèl moun se malè. Wi, je dois regarder les malheurs, paske gen plizyè de se bèl moun la. E atansyon, Plizyè de se malè. Wi, plizyè de se ti malè. Atansyon, degajman ki mete. Ey, antretan, gen yon jwè k ret atè a. E sa l ap di. E atansyon, li p ap kapab retounen kenbe l ankò. Nou pale de Martinez ki jwe l e sur e son capitaine, balle au milieu du terrain et pour la formation Bois Rose de football, y ap eseye ekate l la nèt e sur la gauche e adelante e la balota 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 ici ici Ernesto et Univision, attention les et non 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 Oula! Eyy! Twazyèm gòl la pa ka fèt, madam, mesye. Sa se foutbòl timoun wi, Okap ap pale la. E pa posib, e pa posib. Eyy! Non jamè tou sèl, non jamè tou sèl, wi, non jamè tou sèl, avèk mouche Reno, eyy, long ball an avan, eyy, atansyon, tèt la fèt, eyy, dekole, eyy, dekole, dekole pou Johnny Descollines, wi, eyy, oh! Oh, oh, l tonbe, oh, l tonbe, bay sa balon non, li bay Reno, Reno fè relè a, wi, gade yon relè, atansyon, le tir, le tir, mais non! E se sa madam mesye. Granmoun rete granmoun wi. Toujou 2 gòl a 0 an favè e fòmasyon e Bwa Wod lan. E yo di m piga m di ekip la. Sou jès Oxymar André a 267 la, sa vrèman ban m yon e yon kadans, m kapab di yon karans e plito e Cristiano Ronaldo e jan Ronaldo abitye kase jwè yo e sa vrèman fè plezi a moun kap a a e telespektatè telespektatris e Sapibon TV. Wi non sèlman tou moun ki fè deplasman nan pak lan men nap diw eyy ekip okap lan li bwè dlo bouch li wi kèl kwochè reyalize pa se jwè le sant epi baton eyy una barata una barata reyalizasyon le sestumpetin un vision Que bueno! Estoy aquí! Adelante! Este, oh, hay una falta. Ey! Se pral yon kònè mesye. Ey, no falta. Se llama arqueo. E mesye, m ap gade jwè Okap la la k ap tòde de doulè. Kisa k pase? Èske dirijan yo pa. Yo wè, non, yo wè misye, misye te oblije sòti, yo te fè chanjman an. Wi, men kot dirijan Okap yo? Non, m ap, m ap, y ap rele, e, silvouplè, Sak Bon TV fè 911 please, pou kapab bay mesye a swen ke l merite. Mesye kot dirijan yo, men sa pa ap fè di mesye Non, non, bon dirijan pa jwenn li la. Wi, wa. Ey! Una barata, segundo barata, barra de cespedi. Ey! Segunda, segunda, una segunda barata. Barra de cespedi. Ey, mesye, sa vrèman etone m, malgre laj Lesespeti pou nou wè sa mèvèy Lesespeti ap fè. Mesye, anfen, anfen. E nou soti nan yon ti peyi, se vre, men gen moun ki gen talan nan peyi. Lè w di ti peyi a, sa vle di tout pa ekri menm peyi. M prezidan, m prezidan klas, lòt la prezidan peyi a. Se pa prezidan m ye, lè l vin la, se prezidan l rankontre. Se prezidan l rankontre. Mesye, ou konnen pa gen twò gran diferans ant prezidan e prizonye? Ah monchè, ou wè depi misye di mo prizon m pa fin tèlman renmen sa paske mwen menm m ap di sa, mwen menm nan komisarya m pa renmen pase. Sa m pa ladan l menm. Antouka si m gon zanmi pa al nan prizon. E sa m ap di w. Pa al nan prizon zanmi pa m. N ap pati avèk ekip Bwa Wod la la. Pa aksidan w ka malad. Pa aksidan w ka malad. Wi. Men m pa vle w malad. Men non. E m pa bezwen pale w afè mouri an. Afè mouri an pa pale de sa menm. M pa ladan l. N ap pati. Sa se mesye Bwa Wod yo ki la. Yo pran tout tan yo. Wi, gade kòman yo fè, y ap mennen 2 gòl a 0. Yo prèske asire yo, piske crowd yo pratikman kuit. Èske Benson ap mete l nan gòl la? Te gen pozisyon avanse Benson. Gòl! Mesye, mesye, se, mesye, Benson ap fè espesyal. Gòl! Gad, gad, gad mouvman misye ap ban m la. Misye ap ban m yon mouvman kòmsi li sispann pale. Nèg yo pale, yo pale, yo pale. Misye fèmen bouch yo, piti k rele Tinòk la. E se sa, misye vrèman. Fè Tinòk konnen granmoun se granmoun Tinòk. E se sa. Al jwe domino. E fòk nou di w ke m te di nou sa, lè w wè ekip la fatige konsa e pwoblèm li ye, ekip la fatige. E fòk m di w ke jwè yo, yo vrèman, e n kapab di, ou konn kòman bagay la ye, nou pa bezwen di plis ke sa. E se sa, e nou kapab konprann sitiyasyon an. Antretan, n ap gade Zidane, e se lonbraj li Sove lonè non zèzè. E e pa sove lonè non, degaje w make yon gòl paske w konnen lè w rive, kon di moun yo di a, gen yon moman w rive, e lè w fin, lè w fin, lè w fin grennen mayi an, fò yo konte bougon yo. E nou konn sa trè byen, fò nou konn sa trè byen. E se sa, e sa vle di, si w fè yon gòl la, l ap konte, e sitou nou konnen, e fòmasyon. Gòl average. Wi se sa e nou konnen deja konbyen ke konbyen kòb gòl ekip e ekip e latibonit sot bat la mesye m pa sonje 3 1 sa vle di. Se sa medam mesye e se sa ebyen n ap di w ke e yon match nul yon match nul antre Okap e fòmasyon e e Defèt de Okap. E e fòmasyon e Atibonit lan e m pa konnen kijan yo regle li men m ta panse ke se byen e fòmasyon e fòmasyon yo rele e non non Bwa Wòd kalifye deja e se e byen se byen fòmasyon e m ap di w ki fòmasyon k ap kalifye se byen Latibonit k ap kalifye paske m pa konnen kijan yo regle paske m konnen e skò sou tapi vè a p ap konte. Non gòl sa yo pa konte. Gòl sa pa konte, sa vle di e de diferans yo pa bliye yo pèdi 3 a 0, yo bat 3 a 1, lòt ekip la bat 3 a 1 epi 0 0 e sa vin Kòm Bwa Wod pa gen pwoblèm ankò li menm kesyon de tapi vè la piske yo menm Bwa Wod menm a 6 pwen la Bwa Wod pratikman asire l e ke li gen biyè li e vrèman nou pa konnen donk pou lòt ekip yo mesye èske Studio B. Bon e avan sa bon avan ke nou remèt Studio B antèn nan n ap annik fè yon konklizyon n ap kòmanse e dabò e Ti Jan bon se te byen Nou kapab di yon long sware sou le plan footballistique paske nou konnen talè konsa nou pral rantre nan zafè 5 etwal wi alò dan lansanb yon defèt bò kote mesye Okap yo e pa bliye yon viktwa bò kote mesye Artibonite. prevwa kòman ke bagay la li menm li pral ye. A men moun ou yo wi Fèmon. Wi se sa. A ou konn pa afè pa m yo, afè pa m yo ye. Depi w di, depi w di yo konprann, ou konn bagay la deja. E sa, sa, sa k pase Fèmon, Fèmon, ou konn Fèmon kòmanse pa F? Epi fanm kòmanse pa F. Ah monchè. N ap gade, n ap di kameramann nan pou ba moun yon ti bagay de rara lakay la, m pa konn si l posib. Misye gentan, misye gentan, misye misye gentan voye ale lontan. K ap avanse la. Alò, e n ap di Rara Lakay w ap gade ladan, anndan Rara Lakay gen kèk nèg la ki te deja anndan fòmasyon e Rara m nan, e se sa w ap wè mesye sa yo, e sitou n kapab remake. Ti Atis se li menm ki ap jwe bas lan. Epi à ne pas oublier Dieudlawè, Dieudouè k ap jwe avèk banbou ki gen koulè a oubyen tou konik gen koulè a e se Bruno. E tout mesye sa yo se mesye ki jwe nan Raram yo menm la yo de pasaj la pa bliye nèg sa yo menm yo vrèman. Raram se Belè. Wi se a bon dizon se Ayiti paske mesye yo yo vrèman. Yo reprezante Ayiti. Wi yo paske yo vrèman jwe plizyè nan plizyè kwen nan mond lan. E nan sa gen rapò avèk pèfòmans yo, e pa bliye mesye sa yo, yo vrèman ale o Japon. Sa se Blacky Zik dèyè nèg yo la. Wi se sa. Misye, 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 misye yon nèg lakay mwen. Wi. So, bon, nan epòk misye te, te, anvan misye vin isi, misye te trè, misye te timoun anpil, misye te tou piti. Misye d'un kou talè a la, misye, misye, misye sot wè m, e misye di m, kèt, Yo, se pa m avè l m di yes, lè m gade m pa ka rekonèt misye epi misye di m bon e e e monchè se mwen menm misye ap e e pale avè m bon. Misye di m se komedyen. Rara fon Rara fon bagay teknik wi, Rara rive devan Meji al bay ochan. Rara rive devan Meji al bay ochan. E e se sa. E èske studio B prè? Bon, vrèman kote ke nou pral resevwa nou pral nou pral gen nou pral gen pou resevwa alò e pwogramasyon lòt e lòt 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 semèn lòt semèn nan e pwogramasyon an vrèman pral ba nou ni e pwogramasyon lòt semèn nan nou gen Pòdepè k ap gen pou l jwe e moun Pòdepè yo wi e fòk nou deplase anpil bèl moun nan lakou Pòdepè e e gon te dwe gen nan nan ap gen Pòdepè men te dwe ta dwe gen yon klas tou m pa konnen e Non, m plis m plis kwè se yon zenglen l ap ye. Zenglen, zenglen non, zenglen, m plis kwè ta gon li ta dwe yon klas. Klas, wi se klas. Li ta dwe klas paske gen pawòl anpil la. Wè bagay nèf. Bagay nèf. Sa m wè la yo se yo dimanch ap ize. Bon, bagay nèf. Antoulèka ke m ap salye Joshua Joshua Bonchois e misye nou konnen ki se Fòk ou nèg fòk ou nèg ta pwofite salye tout gran E yo pral resevwa nan studio 2 an spesyalman mwen menm on nèg ki fon hat-trick jodi an la e le dossard de la formation se Benson Benson respè brother Alec Sav la wi misye trè fatige e se sa m te di nou sa Alec trè fatige e zanmi telespektatè nou te kontan ansanm avèk ou nan retransmisyon match la se te Ti Jean Marasa e Marvel e Fermon Delouis Hyppolite Jean Mercier di Hyppo Love nou te kontan ansanm e nou pral retwouve Studio B e Studio 2 kote ke ebyen Wilfrid Brutus pral resevwa donk tou dabò Alain Gustave yon ansyen du Zenith Football Club nan lakou Okap e Benson anpil lòt jwè ankò ke Wilfrid Brutus kolaboratè nou pral resevwa Wilfrid Brutus à vous l'antenne. Ok. Anfòm. Ou chache telefòn Digicel ou pou 20 goud. Ou gen otomatikman on biyè milyon 20 gratis! Pou jwe biyè gratis sa, fè etwal 720 etwal antre 7 chif ou chwazi yo, djaz, pi voye l ale! Tiraj milyon 20 ap fèt chak vandredi. Li baze sou tiraj New York midi 20 an, kote w ap ka gen yon milyon goud kach k ap ogmante chak vandredi toutotan yon moun pa genyen! Men rezilta 7 chif milyon 20 tire sou loto midi New York la. Nimewo yo se, 6, 3, 9, 9, 8, 1, 4. Ou menm, sonje, chak fwa w rechaje pou pi piti 20 goud sou telefòn Digicel ou, w a ka gen chans pou fè milyon 20 an tou. Pou drapo nou an, pou. pitit nou yo. Ane sa a, ansanm, nou pral bay Ayiti cheri nou an love li merite a. Nou pral derasinen laèn pou nou plante lanmou, vlope kò nou anba yon sèl drapo, epi nou pral monte l pi wo toujou. Paske, si nou te ka bay legzanp an 1804, siviv 12 janvye 2010, se paske nou pa nenpòt ki pèp. Lè yo te konn rele n lapèl dèzantiy, se paske nou te nimewo 1 nan pwodui kafe, pit, sik ak kakawo. Nou te youn nan pi gwo destinasyon touristik nan lemonn. Ane sa a, ann nou sonje kiyès nou ye, kote n soti, kibò nou vle ale. Se pou nou youn ede lòt, paske inyon sa a, se li ki fòs nou. Ane sa a, pa solidarite ak fratènite, ann nou konsome pwodui lokal epi pwoteje patrimwàn nou yo. Sonje, sou chak gòje akasan nou bwè, se yon paran nou ede voye pitit li lekòl. Sonje tou ke chak mapou nou koupe, se tè nou an ki senyen. Se te yon mesaj Ayiti Cheri. Mwen pa ka tann feeling sa pou m al fete. Bwè Prestige, tonbe byen danse. Tout kote m ale s on Prestige mwen mande. Byè Prestige la se li k ban m fyète. M pa ka tann moman sa pou m al danse. Wè bèl fanm tonbe depanse. Byè Prestige byen frape mwen pa negosye. Mande sa m fè yè swa mwen pa ka pale. Tout moun konnen Prestige nimewo 1. Li hot nan vil la, l ap mennen se li mwen renmen. Ayiti cheri èske w pare? Wikenn nan fenk kòmanse w konnen m pral lage. Kenbe Prestige ou! Byen, Jean Mercier Hyppolite di Hypolove pou les intimes, fè mwen de li, m avè lè Ti Jean Massa vrèman ki fè yon fenomenal travay aprè midi an la, kote yo yo te pote pou nou 2 bèl rankont, chè telespektatè de Sapibon TV, katriyèm jounen Sapibon TV kòp la li menm li konkli, kote nou gen 2 ekip, kote 2 rankont te jwe epi se 2 viktwa ki arive fè. An premye lye nou te genyen ekip ekip Atibonit lan yo menm ki te arive enpoze yo devan ekip Wolf Park lan 3 gòl a 1. Epi dezyèm rankont lan kote nou ta pral gen ekip Okap ki ta pral rankontre avèk Bwa Wod Football Club, yon rankont Bwa Wod Football Club la li menm arive enpoze yo la, arive enpoze yo, arive enpoze yo 3 gòl a 0. Nou gen privilèj pou nou resevwa nan studio nou Alain Gustave, youn nan entènasyonal ayisyen, vrèman aprè defèt ekip Okap la. Di nou non Alain Gustave, kòman ou santi ou jodi a? Bon, mwen menm sa fè m mal, paske se yon bèl rankont. M panse ke nèg ekip ki pi byen motive an, so nèg yo arive fè viktwa. Bon, mwen menm se te yon bèl rankont. Wi, Alain Gustave, piske nou konnen ke ou pral genyen, ou pral genyen yon lòt rankont ke ou pral genyen pou jwe avèk ekip Atibonit lan, e nou konnen ke se pa yon rankont ki ap fasil. Di nou non, e kisa ke nou pral fè pou nou wè, pou nou kapab genyen rankont sa? Bon, sa k genyen, bagay motivasyon. Paske nou deja pèdi la, sa nou deja pèdi, n ap blije sa. Ay nou gen pou n konsantre pou next match k ap vini. Sa nou pral fè, nou pral konsantre, pale, paske pa gen tan pou n antrene vre, nou jis motive, n ka motive pou ke pou n al, pou n kapab rankontre ekip Atibonit lan. M panse ke defèt la pa bon pou nou, nou pral motive pou ke pou n kapab fè viktwa. Wi, lè n ap gade ekip Bawol Football Club la, yo menm yo klase nan tèt klasman avèk yon total de 6 pwen. Epi ekip Okap la li menm ki gen 3 pwen, epi ou gen Atibonit 3 pwen, epi Wolf Park 0 pwen. Vrèman, e dènye rankont sa li menm se pa yon rankont ki ap fasil. Epi si nou konnen ke ekip Atibonit la yo menm ki ap chache yon kalifikasyon pou lè pleyòf. Bon, nou panse l pa izi, nou menm tou. Paske Bravo deja an tèt, sa pou n fè se motivasyon li. Ay nèg yo pral vin chèche 3 pwen, nou menm sa nou pral chèche 3 pwen tou. Paske nou panse se yon bagay ki pa k izi, ki p ap izi. Sa nou pral fè ankò, kòm sa w di sa, nou pral motive ke sou teren pou n kapab pwouve nou, pou n kapab chèche viktwa fas Atibonit. Mèsi byen Alain Gustave, Sapibon TV remèsye w. Mèsi. Chè telespektatè, nou te gen ansanm avèk nou, nou te gen ansanm avèk nou lentènasyonal ayisyen, ayisyen, an palan de Alain Gustave, misye li menm ki t ap reyaji aprè ke yo te arive tonbe devan ekip Bravo Football Club la, yon afè de 3 gòl a 0. Mèsi byen Alain, nou espere ke nou ap retwouve ou yon lòt nan yon pwochèn okazyon. Nou pral gen chans pou nou resevwa pou nou resevwa Stanley Guin, Stanley Guin, misye li menm se youn nan jwè, se yon jwè ke nou renmen anpil, misye li menm ki toujou ap fè animasyon nan jwèt lan. Stanley, nou santi nou kontan pou nou resevwa ou nan studio Sapibon TV. Bon, m santi m santi se yon plezi pou mwen tou pou nou te resevwa m, e sa fè m plezi. Wi nou wi Stanley, e aprè viktwa ekip Bwa Wod la la, e kòman w santi w? Bon, E nou pa tèlman resevwa w a ok. M santi m trè byen, paske premyèman match la match la li te gen li te a karaktè kòmsi yo te souzestime ekip nou an. E se sa ki vin rann nou pi kontan toujou paske yo te souzestime nou jan m di w la epi nou montre yo ke se foutbòl li ye. Paske menm sa yo ka fè a nou konn fè l tou, ou konprann sa m di w la. Men pou m ka di w se te yon vrè, se te yon bon match e ke m kontan ke nou kalifye pou pwochen faz la. Wi, Stanley, nou wè ke nan premyè edisyon an, ekip Balenbe a li menm ki chanje non li an Broward Football Club. E gen anpil moun ki ap di ke èske se pa mesye yo chanje non yo, jis pou yo kapab veye lòt ekip yo pou yo kapab pase. Bon, ou konnen, nou te toujou vle, nou te toujou vle kenbe menm ekip la, men se domaj kòmsi ou konnen, yo vin fè l, yo vin fè l an vi de lokalite kounya, ou konprann kote jwè a sòti kounya, se li oblije jwe, li oblije reprezante kote l sòti a. Men sa pa t vrèman yon pwoblèm, ou konprann, paske majorite jwè yo te toujou avè nou, ki te chanpyon avè nou, ou konprann. Men sa pa t vrèman deranje efektif nou, ou konprann. Èske Negri an, si w ta gen yon mo de konklizyon, se kisa ke li ta ye? Bon, m ka di nou, se yon bèl inisyativ n ap fè e ke se yon bagay ki fèt chak ane ki vrèman, ki vrèman bèl. Epi kontinye fè travay sa a paske petèt ke se la y ap, y ap, y ap konnen de twa jwè tou ke yo pa t janm konnen e n ap fè yon trè bon travay pou City a. Mèsi byen Stanley Guian. Sabi mwen TV remèsye w. Medam e mesye, nou te gen ansanm avèk nou Stanley Guian e Ti Jan Massa e nou wè ke ekip Broward la li menm yo fè de animasyon de je vrèman ki vrèman enteresan, faz de je vrèman enteresan e mesye yo la ki kontinye ap enpresyone moun Ti Jan Massa. Wi e n kapab di yon ekip Broward e ki vrèman enpresyone nou. E Broward e m kapab di pran mesye Okap yo e nan yon sipriz kote e mesye yo tankou yo te di mesye Okap yo te ka toujou souzestime yo men mesye Broward yo e Stanley di ke foutbòl la se sou teren li jwe li pa jwe nan bouch aprè n konnen anpil deklarasyon ki te fèt. Nou pral resevwa e Stanley e non e Benson Frog Benson e ki se m kapab di bouwo ekip Okap lan, jwè ki make 3 gòl nan match foutbòl lan e lòm di match pou ekip e foutbòl klèb Bwa Wod lan Benson e nou byen kontan resevwa ou nan Sa Pi Bon TV Sa Pi Bon TV e byen kontan resevwa ou jodi an e dezyèm match ou nou deja kalifye avèk 6 pwen ou make 3 gòl ki satisfaksyon e kisa ou kapab di e de match lan a lomaj e de e gòl ou make yo kòman ou santi w e kisa ki mesaj ou ta va voye pou tout ekip lan a tout moun e Bwa Wod yo. Byen e dabò mwen vle di mwen vle di mèsi avèk Dye pou yon si grann enspirasyon e paske e tou dabò anvan m vin jwe match la mwen te priye paske se yon match kòmsi m te kapab di w se yon match m te di Bondye m vle m pote l sou do m paske kòmsi se yon sòt de revanj ou wè sa m vle di w la paske nèg yo vrèman te souzestime nou donk m te montre yo konsa ke sa ki konnen konnen nèt ou wè sa m vle di w la se jis travay di epi w ap reyisi. Benson, e ekip la se yon ekip tout moun te wè ke yo te souzestime nan chanpyona a, malgre se nou ki te chanpyon. Ane sa a, èske nou deside pou n kenbe banyè an, ekip chanpyon, e nou pa vin vann po nou pou bon mache ane sa a? Bon, jisteman, e m kwè ke nou deja kòmanse, nou nan wout, e ke nou sipoze rive a destinasyon. La sèl choz sè ke nou sipoze travay bokou pli di, d'une façon à ce que pou nou kapab rive e nan final e poukwa pa pou n pa leve twofe a. Antanke ou make 3 gòl jodi an, objèktif ou ke se kisa l ye pou chanpyona a? Bon jisteman e mwen vrèman santi m kontan anpil, gen yon jwa e k ap debòde andedan kè mwen paske ou ka imajine w yon viktwa 3 a 0, 3 gòl de mwen menm donk c'est une chose de très grande valeur donk m vrèman santi m kontan e satisfè de pèfòmans sa e sitou de viktwa. Apre ou fin make 3 gòl pa nenpòt pa devan nenpòt ki gadyen, Leicester Petit, menm lè ki gen laj konnya, men ou kapab wè ke ou fè anpil efò e ou fè Leicester fè anpil efò tou. An ou menm, 3 gòl sa yo, kòman ou pran yo, Leicester Petit ki te devan nan, ki, kisa ou ka di de Leicester Petit? Bon, jisteman, e se patnè pa m, se yon nèg ki apresye m anpil e ki ban m anpil respè tou, menm jan mwen m respekte l tou. Men ou konnen, lè w ap jwe foutbòl, donk se yon lòt bagay diferan. Donk, m vrèman santi m kontan dèske m make e dèske m fè yon triple anfas yon si gran gadyen, kòm anpil moun konnen. Donk, se vrèman yon reyèl plezi, anfèt, e m kontan anpil, franchman. E Benson, e kanta mwen menm Ti Jan Marasa, e Sa Pi Bon e TV remèsye w. M ap kite w avèk Wilfrid ki ta gen plizyè kesyon. E mo de konklizyon, m kapab di ke Benson, e misye li menm, se youn nan jwè ki vrèman enteresan. E Benson, le mot de conclusion pou aswè a. Bon, jisteman, e pou m konkli, m ap di nou yon trè grand felisitasyon pou se si bon travay ke n ap fè. E m kwè ke se yon bagay de grand valè paske e nou fè anpil moun konnen yon seri lòt jwè, wè sa m vle di w lan. E o nivo de lentènèt, tou sa, donk se yon choz m vrèman felisite nou anpil e ke m ap sitou swete nou du bon courage e ke pou n kontinye avèk bon travay sa. Mèsi byen Benson, Sa Pi Bon TV remèsye w. Mwen remèsye nou tou e ke bòn sware, ke Bondye beni nou. Mèsi byen Benson Fogg, medam e mesye, ekip Broward Football Club, yo menm ki arive enpoze yo devan ekip Okap lan. E se yon bèl viktwa pou ekip Broward Football Club, BFC, vrèman, yo menm ki fè viktwa sa e kote ekip Broward la li menm deja jwenn kalifikasyon an la pou lè play-off e kote nan premye rankont lan se ekip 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 Atibonit lan yo menm ki te enpoze yo devan Roufmark Football Club 3 gòl a 1 epi dezyèm rankont lan rankont pou sware a tout moun tap tann se te donk ekip Broward Football Club lan ki te pral arive enpoze yo devan ekip Okap 3 gòl a 0, yon hat-trick, yon kou di chapo pou Benson Frog, lentènasyonal ayisyen, vrèman se yon bèl viktwa pou ekip Broward Football Club. E animasyon pou sware a li menm li pral genyen pou l asire pa le groupe 5 étoiles yo menm de ti linèt se yo menm ki pral genyen pou pèfòme aswè a la men dimanch pwochen ki ap vini kote n ap genyen 2 bèl rankont. Ekip Florida Crushers yo menm ki pral genyen pou rankontre avèk Port-au-Prince Football Club epi nou pral genyen ekip entènasyonal entènasyonal de la Jamaïque ki pral genyen pou resevwa ekip Port-de-Paix a la se rankont pou sware a epi nou pral genyen nou pral genyen nou wè DTN lan li menm misye li menm ki poko vle pale e vrèman e DTN lan. Sou pe, n ap gen pou nou resevwa DTN nan pou kapab ban nou plis enfòmasyon konsènan de dezyèm edisyon Sa Pi Bon TV Cup lan. E jan ke n t ap di l lan la, ekip dimanch ki ap vini, n ap gen Port-de-Paix International de la Jamaïque. Se rankont pou sware a ke li ap ye e le gwoup Klass pral gen pou pèfòme. Mèsi byen, chè telespektatè de Sa Pi Bon TV. Reste branche puiske 5 etwal li menm pral genyen pou asire animasyon e anbyans pou sware aswè a sila. Mèsi byen ale e bonswa. Bum chiki ching ching. Woo! Bum chiki ching ching. Woo! Bum chiki ching ching. Madam, m anfòm? Ou poko resevwa l? Resevwa kisa? Waww banm tchiki tching tching. Ah monchè banm fin gade non. Kot telefòn pa w la? Tout moun ap jwenn. Map vini. Sa m pa ka pale avè w fèt la wi. Kounye an Digicel gon pakèt spesyal k ap tonbe sou minit ak entènèt chak jou. Se pa ti koze non, limen tout telefòn epi tann sms pa w la. Keko! Waw! Ben tchiki tcheng tcheng! Ak Digicel, kòb ou gen plis valè. Anons, Scène 1, take 10 et action! Big Chick. Chaje ak vitamin, kalsyòm ak pwoteyin. Yeah, se mwen menm Izo kap pale avè nou la. Aprè yon gran siksè pwomosyon Enjoy Babankou a, map bay fanatik mwen yo yon pwolongasyon rive mwa septanm ak yon gwo lo 10,000 dola us. Wonm Babankou ap ba nou yon katafal kado. Men kado yo, motosiklèt, jump entènèt, kat selilè Digicel, telefòn 3G ak kès Babankou. Pou mwad septanm nan, gwo lo a se. 10 000 dola US. Jis dekole nimewo ki dèyè ti boutèy plat la, voye l nan yon SMS nan 81 50 sou rezo Digicel la. J Perry di yo sa. N ap enjoy ak Babankou, konsome lokal, toutafè nòmal.